Luckson Excellent, ou menm se yonn nan responsab baz Gran Grif. Jodi a ou rele jounalis vin Savyen. Di nou poukisa, pale avèk mond la. Wè, m ap di bonswa avèk tout moun ki pral swiv live sa jodi a. Bon, jounalis yo menm, poukisa m te plis fè nou vini jodi a kòmsi pou nou vin Savyen, paske gen yon pakèt bagay kòmsi moun yo ap di. Moun yo fè yon pakèt moun pè vin Savyen pa rapò yo di se dyab nou ye. E nou pa dyab, se moun nou ye menm jan avèk tout moun. Nou pa bèt. Ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te vle nou vin Savyen pou nou vin fè moun yo wè yon seri de reyalite, sa y ap di yo e pa vre. Gen yon pakèt moun ki pral gade live sa, lè y ap gade li y ap wè kòmsi sa yo di nou ye a e pa sa vre, ou konprann? Si yo wè nou menm nou antre, nou soti. Si yo wè nou menm nou antre, nou soti, yo pral di kèt men nèg sa yo pa dyab, ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te plis bezwen pou nou parèt nan zòn nan pou nou vin fè yon seri de entèvyou avè nou. Nou menm tou pou moun ki pral li live la, ki pral gade live sa sou YouTube, sou Facebook, pou yo wè kòmsi kòman nou ye nan Savyen, kòman nou ta vle pou Savyen ye aktyèlman nan moman m ap pale avè nou an la. Men non, ou di konsa ke moun sa yo pa vle vini Savyen, paske yo konn se dyab nou ye. Men gon jan nou te sèvi, ki fè yo pè. Non, jan nou te sèvi a, pa sèvi nou te ka sèvi konsa non. Paske lè w ap viv menn, lè w ap viv, lè w gen zam ou nan men w, yon nèg pa ka gen zam ilegal nan men l tou pou l bezwen vin detwi w menn. Ou konprann? Toutfwa nèg la vini pou l detwi w, men w ap tou mete grif ou deyò pou manje nèg la, ou konprann? Nèg la menm apre w fin manje nèg la, Bondye avè sa w ap sèvi a ba w laviktwa, ou vide nèg la atè menn. Ou ka menm pran vyann nèg sa w manje l, ou konprann? Pafwa w pa fè nèg la anyen, ou pa wè pou ki enterè, pou ki bi l bezwen manje w. Ou konprann? Sa ka rive nou menm pandan nou t ap goumen ak Jan Deni. Nou pa t ann afè avèk popilasyon vrèman, nou t ap goumen ak Jan Deni. Pandan n ap goumen ak Jan Deni, nèg Jan Deni vini, yo vin la, yo tire moun, boule kay. Men nou menm tou nou tire konbyen sòlda yo, nou te pran yo, nou rache yo nan yon sans kòmsi pou nou montre kòmsi nou fè yon laviktwa. Men pa fè nou te ka fè yo vre. Paske moun, tout moun k ap viv se menm se san nou gen nan kò nou menm, ou konprann? Nèg la pa ka soti kote pou l soti pou l vin detwi nou. E nou menm kòmsi pou nou pran pwòp je pa nou, n ap gade, nou gen zam nan men tou nou menm, nèg la gen zam ilegal nan men nou, nou gen zam ilegal nan men nou. Nèg la pa kòmsi nèg la pa ka pa vin nan zòn nan pou l vini pou l vin kraze zòn nan, boule zòn nan san ni pousyè epi menm pou l tchwe nou, pou l pran zam pa nou pou l al avè w, ou konprann? Ou di konsa ke nou t ap goumen avèk Jan Deni. Koulye a batay la, li rive lan bout li, nou p ap lan goumen ankò? Non, kounye a la batay la rive nan yon fen pou l kanpe. Paske gen yon pakèt moun, yon pakèt popilasyon ki kite zòn Savyen, Moje, Jako, Preval, Jannen, Baye Leyon, Klovil, ou konprann, Kafou Lavil, anndan lavil, Lanbè. Kòmsi yo pa kite zòn nan pou nou efektivman non, yo kite zòn nan pa rapò avèk nèg Jan Deni k ap vin goumen avè nou. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo, yo oblije kite zòn nan. Men kounye a nèg Jan Deni yo vin fè yon koalisyon kòmsi nèg Jan Deni yo vin fè yon koalisyon. Koalisyon an yo vin fè l nan sans pou yo goumen kont sa k ap pase nan komin nan. Oparavan pa gen koalisyon non, nou t ap goumen men nou pa t janm konn pou ki bi nèg Jan Deni te fè goumen avè nou. Nou pa t janm konn pou ki bi goumen an te fèt. Nan goumen goumen yo vin kreye yon kòmsi yo vin kreye yon gwoup yo rele koalisyon, yo vin mete tout Latibonit la antyè pou vin kraze nou men daprè tout sa yo fè, tout jan yo goumen yo wè yo pa ka kraze Savyen bon, mwen m rive nan yon lè daprè aprè lanmò Odma m rive nan yon lè m di bon. Oh ou gen gwo koze wi, ou di aprè lanmò Odma, mond lan gen dout sou sa. Tou konfime pou nou. Eske Odma mouri tout bon vre? Osinon pale avèk nou Luckson Excellent. Non misye mouri, men nèg la mouri nèg la pap leve ankò m pa ka kache lanmò nèg la monchè. Odma mouri. Misye mouri. Aprè lanmò misye mwen m te fè yon reyinyon, yon gran reyinyon avèk nèg yo pou nou chonje bagay yo paske nan jan peyi a ye a li pa ka ret konsa. Ou konprann? Paske se moun a moun nou ye, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Ti Mepri te vin rele mwen, m te fè yon gran pale avèk Ti Mepri ki se nèg Jan Deni, ki se chèf baz Jan Deni an. M te fè yon gran pale avèk misye. Bon daprè tout analiz misye fè avè mwen, m fè avèk misye tou, nou vin wè kòmsi se yon lapè pou n mete pou tout moun ka fonksyone ansanm. Pou tout moun La nou vle ni Jan Deni, ni Savyen, nou deja negosye pou lapè a retounen. Nou deja negosye men negosyasyon an poko fin fèt. Sa k fè negosyasyon poko fin fèt, ou byen di w moun Jan Deni vin la, semèn pase pil moun Jan Deni vin wè m la. Pil moun Jan Deni vin wè m la, yo wè m yo soti tèt frèt. Yo antre byen, yo soti byen. Nou voye achte dlo pou yo. Bon, nan lè nou te voye achte dlo pou yo a, nou voye achte dlo pou yo nan liy Palmi, Segi, ki tou pre a Palmis, ki se menm nèg, pwòp nèg n ap goumen yo ankò. Nèg sa yo menm tire sou machin nan, machin nan fè aksidan. Epi lè a gen pil moun Palmis ki kote nou an, kòmsi si nou te move nèg, yo ta te ka gate nan menm lè a. Men nou pa panse ak sa yo fè a non, nou gentan wè sa yo fè a kòmsi yo pa gen sans, yo pa gen tèt pou sa yo fè a. Mwen, m pa t okipe moral mwen tou, m te ale, m t al pran machin nan, lè m rive m rele yo, m pale avè yo, m pran machin mwen, m desann. Te gen pwòp moun Palmis ki te la, moun tout komin nan nèt ki te la kòmsi ki te vin wè nou, ki te vin fè gran pale avè nou, apre tout bagay ki te fin pase. Men sa k fè m di w negosyasyon poko fin fèt, paske genyen de pwopozisyon k ap poze. pou mwen menm avèk nèg kowalisyon yo ki poko fin akonpli, ou konprann? Ki poko fin akonpli, men n ap bat pou tout bagay fin akonpli pou tout moun. E sa k fè nèg yo te bouche wout Kafoupèy la, m pale avè yo epi plizyè otorite pale avè yo tou pou yo ouvè wout la, pou yo wè èske nou bezwen lapè a vre nou menm. Ou konprann? Paske ou konnen nou te konn bay, nou te konn bay anpil pwoblèm sou wout nasyonal la vrèman vre, men nou rive nan yon etap, nou di fòk nou kanpe. Nou konsyan nou konn bay anpil pwoblèm sou wout nasyonal la. Bon, nou konn bay li, m pa ka pè di sa, nou konn bay li, monchè. Ou konprann? Men nou rive nan yon lye, nou di fòk sa fini, fòk nou fè yon kanpe. Men poukisa nou pa vle bay pwoblèm sou wout nasyonal la ankò? Non, e pa pou de rezon non. Gen moun ki ka di kòmsi se petèt kowalisyon an kanpe ankò a k fè nou pa bay dezòd, men e pa kowalisyon an ki rete nou pa bay, ki rete nou pa fè dezòd sou wout nasyonal la non. Ou konprann? Paske mwen defwa lè nèg yo soti, gen moun yo tire ki inosan, moun ap pase nèg la gen dwa tire l oubyen moun nan gen dwa gen yon sa ki gen dwa fèt ki inosan ki gen dwa mouri. Tout sa nou evite yon seri de bagay pou san sispann koule. Kè nou touche nou. Yeah, kè nou, kòmsi se Ayisyen nou ye menn. Se Ayisyen nou ye, tout moun k ap viv nan depatman, nan komin, nan peyi Dayiti, se Ayisyen nou ye, frè ak sè nou ye, ou konprann? Kè nou vin touche nou, nou vin wè kòmsi nan sans bare a nou pa renmen. Gen moun ki wè pwosesis lapè sa a nou vle rantre ladann nan, se lefètke ODMA tonbe jodi an la, nou pa vle kòmsi pou nou tout tonbe. Pa egzanp, ou menm ki vin prezidan nan plas ODMA, nou di nou wè pa gen anyen ki pral, ki k ap regle vrèman, fòk nou depoze zam e fòk nou fè lapè pou tout moun retounen lakay li. Kisa w di de sa? Non, se pa fòseman sa non. Kòmsi gen moun ki menm ki voye moute ki di se pa rapò ODMA mouri ki fè nou chwazi mande lapè. Se paske nou pè oubyen tou moun ki konn finanse nou bal p ap ba nou bal ankò. Non, se pa sa ki esansyèl. Dayè nou menm tout tan n ap goumen nan Latibonit nou poko janm gen ak nan bal. Ou konprann? E nan nèg advèsè nou t ap goumen an tou, si l bezwen bal, n ap vann li bal, paske nou pa janm gen ak nan sa. Men aprè lanmò Odma, mwen menm m te vin konstate yon seri de bagay. Depi lè Odma te la, m te konstate, m te konstate m te fè yo wi. Men, a chak m pwopoze yo, a chak m pwopoze yo pa t janm ka fèt, paske kòmsi baz la te gen 3 chèf ki t ap dirije l. Te gen Odma ki te prezidan, te gen Luckson ki te jeneral, ou konprann? Non twonpe m te twazyèm jeneral la, ou konprann? Men jounen jodi a, Odma vin pa la, Odma mouri. Men daprè tout sa m wè k t ap pase nan komin nan, m wè fòk nou ta gen yon lòt vizyon. Ou konprann, pou ti jèn k ap vin dèyè yo. Paske lekòl gen konbyen ane lekòl pa ouvè nan komin nan. Nou menm nou bezwen pou gen yon lòt chanjman, pou tout lekòl fonksyone, pou tout timoun ki pral ak ki kòmsi ki nan lokalite yo al lekòl. Dekwa pou yo pa ta kenbe zam menm jan avè nou menm. Menm si nou menm n al lekòl tou, men zam nan nou kenbe a pa nou ki ta vle kenbe l. Ou konprann, men pa rapò jan peyi a ye, peyi a pa gen yon bon ankadreman, nou oblije kenbe zam nan men nou, ou konprann? Men jounen jodi a, mwen menm daprè estratiji ke m fè, nou vle chanje bagay yon lòt jan. Kòman ou wè Savyen? Ki avni ou wè Savyen genyen? Non, Savyen gen anpil avni ladan l wi. Sa ki vin pase kòmsi, ou konnen pa rapò nou t ap goumen, nou te an konfli avèk nèg Jan Deni yo. Tout moun zòn nan te oblije kite zòn nan. Men mwen m ap pale kòmsi nan sans m ap pale la, m ta vle pou tout moun kòmsi ki pral tande live sa, kit se moun Savyen, kit se moun Mojye, Preval, Jako, pou tout moun tounen lakay yo. Sa ki te konn fèt, sa ki te konn ap fèt nan komin nan, yo p ap fèt ankò, kòmsi kout bal ki te konn ap tire p ap tire ankò. N ap goumen pou sa pa fèt ankò. Alò, ou fè yon apèl pou tout moun, pitit Savyen, retounen vin viv lakay yo. Efektivman. Paske moun nan li menm li gen kay li, li pa ka kite kay li kòmsi pou l al lwe kay nan men moun Senmak, Lyankou, Ti Rivyè, ou konprann, Pon Sonde. E gen moun ki lwe kay la, e pa peye l ka peye l. Se pa peye l ka peye kay la, li oblije, ou konprann, pa rapò zòn nan nan konfli. Li pa ka viv byen, tout jounen bal ap tire. Èske se Luckson Excellent k ap pale la a ak tout sanfwa li? Ya, m pale ak tout sanfwa mwen, paske sa m ap di a se verite l ye. Anfèt, nou sot ap konstate lè n ap antre la vrèman, nou wè antre Savyen an, jan nou te konnen l byen dè tan, dezète. E ki lè ou panse moun sa yo ap vin retounen nan kay yo te fè, yo kouri kite, gen de moun k al dòmi kay moun, k ap plenyen, ki dòmi Senmak, y ap ba yo move jan. Di kisa ou ka di a moun sa yo ankò? Non, efektivman, moun yo menm yo kòmanse retounen, yo kòmanse retounen, men mwen sa m ap mande avèk tout popilasyon ki kite zòn nan, pou yo tounen vin lakay yo. Pou yo tounen vin lakay yo men gen kwayans nan mwen, epi tou mwen m ta renmen kòmsi pandan nou vin kote m nan la tou pou nou ta fon pase kot Ti Mepri nan Jan Deni, pou nou ta al fè yon entèvyou avèk misye pou l bay sa k nan kè l, sa k nan panse l. Ou konprann? Mwen pandan m fin bay sa k nan panse m nan, m konn sa k nan panse m vrèman vre, men m pale avèk misye. Li di m men ki panse l genyen, men m pa nan kè l. Kisa l di w? Li di m li prè pou lapè a. Li prè pou lapè a paske twòp san koule nan komin nan, twòp moun ap mal viv, e jaden, mezi tè nou gen nan depatman Latibonit la yo pa travay, pi fò tè yo ret atè, ou konprann? Paske pa gen pwoblèm dlo tou, majorite tè yo ret atè, men li menm nan lè l konstate li menm li wè lakay li, e li menm li pa wè poukisa l t ap goumen avè nou tou dayè, li rive yon lè li di bon li menm li prè pou lapè a. Pwosesis lapè sa a, se depi ki lè l kòmanse e ki garanti nou bay rès moun ki poko retounen lakay yo nan Savyen? Non, pwosesis lapè a kòmanse depi nan ki mwa ankò? Nan fevriye. Lapè a, pwosesis lapè a kòmanse nan fevriye. Ou konprann? Men m garanti m bay moun ki poko tounen yo, yo mèt tounen tèt frèt pou yo vin travay jaden yo, pou yo vin travay tè yo, pou yo vin netwaye lakou yo. Ay lakou yo plen zèb, pou yo vin netwaye lakou yo, pwòpte kay yo, pou yo tounen lakay yo. Odma mouri, Luckson viv lanmò Odma, men gen enfòmasyon ki fè konnen ke lè Odma te pran bal la, l ap soufri, se Luckson ki te di li mèt met fen nan vi l paske li pa wè l pou lavi. Konfime sa pou nou. Non, ou konnen se kòmsi se bouch pèp k ap kale. Pèp la li menm lè l ap pale, li pa bezwen jwenn enfòmasyon pou l bay li non. Kòmsi li chwazi di yo pawòl ki nan panse l. Men sa pèp la di, sa moun yo di a e pa verite, ou konprann? Ay nèg la li menm kòmsi misye konpè m li te ye, premye pitit mwen li k batize l, ou konprann? Epi l te prezidan baz la tou, m pa t ap janm wè menm si nèg la t ap soufri pou m ta rale zam mwen pou m tire l. Anben ba nou verite a kounye a non. Li mete pou 10 mil, 20 mil, 30, 40, 50 mil dola pou nèg la ta, pou m ta jwenn yon doktè oubyen yon misk ki ta pran baz pou m t ap depanse l. Men nan espas misye vin pran bal yo, misye pa t ka gentan, kòmsi l pa t ka pran swen paske l pran bal yo move kote l pran bal yo anba. Ou di bal yo an, li te pran anpil bal? Li pran 3 bal, 3 bal yo pran li anba, li pran yo anba ti vant. Li pran yo anba ti vant li, kòmsi nan lè m gentan ap fè kontak doktè ki ta pou vin sou li, bon, li vin pa ka kenbe ankò, li vin bay twòp san. E li pa t ap pa, li t ap toujou ka mouri paske depi w pran bal anba ti vant li gen yon seri de efè pou l al fè nan trip ou, ni boyo, ou konprann? Depi nan anba ti vant ou pran bal li gen tout chans pou w mouri. Gen enfòmasyon k ap kouri ki fè kwè se lefèt ke moun yo te tire koulèv lan, yo di yo retire tout pwen ki te sou Odma, se apati koulèv sa a Odma vin fèb ki fè l vin pèse. Non mwen m gen reyalite m pa ka ba ou paske mwen menm m pa Odma. E Odma ki te konn kisa l te konn sèvi kot koulèv la te ye a. Gen reyalite m pa ka ba ou. Men misye te toujou mennen nou kote koulèv la, kote yo touye koulèv la, li te toujou mennen nou al sèvi la, al fè yon seri de simagri la, ou konprann? Li te Poukisa w di se simagri? Non, kòmsi nèg la li menm, si w ap sèvi yon mèt, m pa wè menm si pil moun ta pa lakay mèt sa pou mèt la ta soti pou yo tiye l jiskaske pou yo ta jwenn posiblite pou yo touye w. Ou konprann se sa ke m di simagri yo t al fè. Ou konprann? Si yon moun ou bezwen touye Luckson, se sa gen pou vini, men menm si w ta vin sa yo pa ka touye m. Paske mèt n ap sèvi a p ap janm parèt pou ta wè l. Antanke chèf baz Gran Grif, kisa w te fè ak kadav Odma? M pa t fè anyen. Kòm, sa k te pi posib m te fè ak kadav misye, nan lè m wè misye mouri, kòm misye se yon nèg kòmsi ki pòtan. E misye pa se pa tande moun tou k fè l mouri. M te pale avè misye anpil nan jou a k fè l ki koz misye pa tande moun ki fè l mouri jounen jodi a. E m te gentan wè lanmò a pou misye. Men lè w pale, se yon nèg lè w pale li toujou kwè nan po l. Li toujou konnen bal pa ka fè l anyen, men e pa sa vrèman vre. Bal la li menm gen fwa gen nan limit ou rive avè l. Ou konprann? Gen nan limit ou rive avè l, nèg ap tire sou ou, gon lè kòmsi w ap pran kanmenm. Ou konprann? Sa w fè ak kadav la? Sa m te fè ak kadav misye, m pa t fè anyen ki pi posib ak kadav la non. M te voye achte sèkèy mwen. Ou konprann? M te pran yon pè e m fè yon de priyè sou kadav la epi m antere l. Ok, men e dwòl de koyensidans ant Odma avèk Anèl. Sa vle di, nou konnen se 2 nèg dènye tan yo ki te vin alèz anpil. Men Odma tonbe, men touswit ou pral vin wè Anèl tonbe. Esplike nou yon bagay konsa. Èske te gen yon bagay mistik ki te mawonnen nèg yo? Monchè, nèg yo pa t gen pyès bagay mistik. Nèg yo pa t gen bagay mistik. Kòmsi nèg yo te vin alèz nan dènye lè, Anèl li menm te Pòtoprens t ap fè lapli le bon tan, epi l vin ap fonksyone nan Latibonit. Li vin konnen kòmsi nou menm nou se yon poto mitan nan Latibonit. Si l pa gen kontwòl nou, li p ap ka alèz nan Latibonit. Li menm li te fè tout eksatif li, li te fè tout mwayen posib pou l te ka gen kontwòl nou. Men nan lè nou vin alèz avèk misye, n ap fonksyone avèk misye, nou te ansanm, ou konprann? Men, pa t gen yon bagay ki pou di misye pa t ap sèvi menm mèt, Anèl pa t fonksyone avèk menm mistik, kòmsi, ou konprann? Sa ka rive, Anèl li menm nan sans misye mouri a, li t ap toujou ka mouri, paske nèg la li menm depi w wè ou trèt, ou pa ka pa mouri. Depi e trèt ou ye, w ap fonksyone nan geto, w ap trèt geto, w ap mouri kanmenm. Sa k koz Anèl mouri jounen jodi a, e paske l trèt. Si l pa t trèt, li pa t ap mouri, paske l te voye, li te gen yon se, lè nèg yo te nan vilaj, se 3, kòmsi nèg yo te fè 3 gwoup nan vilaj. E misye menm pandan l nan prizon, li rele youn nan gwoup ki se gwoup Maf la. Li voye al tire sou Izo, al tchwe Izo. Men chans pou chans pou Izo li menm po l bon. Nèg yo tire sou li, li pa pran. Nèg yo tou lase tou epi si Izo tire kèk grenn nan sòlda ki te avè Maf yo. Enben sa k vin koz Anèl mouri jounen jodi a. Aprè lanmò Odma, kisa baz Gran Grif la devni? An aprè lanmò Odma, baz Gran Grif la kòmsi li vin devni yon, kòmsi nan sans m te kapab fè w konnen, aprè lanmò Odma nou menm nou vin fè yon pakèt kalkil avèk tèt pa nou. Men kalkil nou fè a e pa pè nou pè non, ou konprann? Se pa pè nou pè men, ou konprann, nou vin gen yon nonb de konsyans kòmsi ki touche nou, nou ta vle pou tout moun reprann tèt yo. Ou konprann? Se sa k fè nou menm tou aprè lanmò Odma nou vin mande kòmsi nou vin ap konbat pou nou jwenn lapè nan Latibonit. Èske nou prè? Èske nou prè pou nou depoze lèzam, pou nou remèt zam yo a otorite ayisyèn yo? Non, kòmsi m pa ka di m ap remèt zam yo avèk otorite ayisyèn. Pou m ta remèt zam yo avèk otorite yo, fòk yo ta ban m kòb m te achte yo a. Mwen si m te lage, si m te ka lage kò m nan yon ti antye, m lage kò m nan yon ti antye, ou konprann? Paske Leta Ayiti pa jis menn. Lè w fin bay zam yo, yo gen tout mwayen posib yo pral fè pou yo mare w, pou y al mete w nan depo. Ou konprann? Jodi an la nou antre Savyen, nou wè jèn yo, nèg ki te sòlda, nèg ki toujou sòlda, sou tab ap jwe domino, tèt frèt, sa vle di yo pa al nwi moun, yo chita lakay yo. Ki garanti ou menm kòm chèf, ki chèf, ki vin prezidan baz lan jodi an, ou ba l avèk moun ki pè pase Kafou Pèy, fò yo pase Mibalè pou Kap Ayisyen pou al Fò Libète, yo pè Kafou Pèy, n ap gade devan gen blende, nan lòt antre an gen yon bakòp simo. Yon chèf ou ye, sa vle di ou fò mo pa w nan sa, ki garanti ou ba l ak tout rès popilasyon an. Non, mwen m ap di sa avèk tout popilasyon an, nou bay tout moun nèt garanti ki konn fonksyone nan wout nasyonal la tèt frèt pou yo pase kèlkeswa lè yo vle. Paske jan de zak ki te konn ap pwomi kòmsi sou wout nasyonal la, yo pa pwomi ankò, yo p ap fèt ankò. Ou konprann? Nou poze nou nou menm, kòmsi nou poze nou. Dayè nou menm nou nan Latibonit, nou se nèg Savyen natif natal, kòmsi paran nou mouri kite byen pou nou, pou nou viv menm. Se pa zam nan ki pral fè nou manyen lajan. Ou konprann? Ayè si m ta di w pou vye nan liye w la, w ap wè pil tè nou gen pou nou travay. Sa e tè paran nou, manman nou. Nou konn fè move bagay? Nou pa konn fè move bagay non frè, men ou konnen kòmsi Nan sans peyi a ye, gen bagay lè w fè l, yo di e move bagay ou fè men e pa move bagay li ye pou nou menm. Tèlke konsa. Si te gen si te gen pou move bagay, se nèg ki otorite yo ki fè move bagay sa, paske se yo menm ki bay, k ap simaye zam nan tout peyi a pou kraze peyi a menm. Ou konprann? Anfèt, sou rejim pa w lan, m vrèman ou vle ba l yon lòt, kòmsi w di oryantasyon. Pa egzanp, aprè ODMA, ou vle di ke Kafou Pèy pa pral gen bagay nèg ap pran machin vin antre anndan pou vin ban nou yon bann ènmi e nou sot konstate la devan nou gen yon kamyonèt ki ale la se yon kamyonèt ou deside bal moun li al fè wout li. Wè se sa l ye. Paske kamyonèt la te nan men m kèlke mwa ou konprann. Li te nan men m kèlke mwa. Daprè tout kòmsi tantativ mèt li fè pou l rekipere l, li pa ka rekipere l. Kòmsi mwen m te fè yon live sou anbilans ki te nan men m ki ka itil popilasyon an. Depi sou Odma li te la kòmsi nou te fè tout pale kòmsi m te tout jan m te ka fè a m te pale a Odma pou Odma te bay li men li pa te deside bay li. Ah tande, pandan n ap pale la a, ou fèk libere yon kamyonèt la a? Wi m fèk libere yon kamyonèt pandan m ap pale avè w la la. Ou pa wè yo pase soti avè l? M wè kamyonèt la. Wi, bon e ble m vle ke ou pa t fè yon ti bout live sou li. Ou konprann? Paske se lapè nou bezwen menn. Lapè nou bezwen pou tout moun fonksyone alèz. E ou di konsa e Odma pran 3 bal li mouri se ou ki fè antèman etc. E èske nan moman Odma te pran 3 bal la se nan echanj avèk lapolis oubyen avèk yon lòt gwoup ki nan latibonit lan li tap fè echanj ki fè l te pran 3 bal li rive mouri an? Monchè ou byen di w misye tap ti nou tap goumen a lapolis paske lapolis la te vin avèk yon pakèt popilasyon m mèt di kòm se te latibonit antyè ki te debake nan mouda nou avèk tout lapolis. Ou konprann? Nan lè Odma mouri a se paske misye vin ap fè ridikil a lapolis yo, pil bal nèg yo ap tire sou li li pa janm pran. Men mwen m vin m rele misye m di misye monchè ann demake, misye pa vle demake ou konprann? Ayè lapolis la son fòs legal li ye men lè w ap goumen avè l fò w goumen avè l a teknik. Ou konprann? Paske yo pase nan akademi nou menm nou pa pase nan akademi ou konprann? Men lè m pale sa avè misye l plis kwè nan gwo kò li nan gwo kouray li. Misye vin arive tonbe se batay la se anfas lapolis li te ye. Koulye a, se sèl grenn kamyonèt sa ou te gen lan baz la, nou pa gen lòt machin, lòt moun nan baz ankò? Bon, pou byen di w, nou gen lòt machin wi, men lòt machin nou gen yo, se yo boule, yo boule epi gen de twa la, kòmsi gen de twa ki la men yo an pàn. E nou konnen wa vodou a te gon machin nan baz la la, Senklo. Èske machin nan toujou la oubyen èske li pa la ankò oubyen èske si l ta kontakte n kounya nou ap bay li? Non, sa k pase men nèg sa yo milyonè yo ye frè. Si tout fwa pou misye ta jwenn machin nan pou l ta bezwen okipe machin nan, misye ap peye yon ti kòb monchè, l ap peye dedomajman, nou pa ye nèg sa yo ki koz nou la nan eta nou ye a ye menn. Ou konprann? Paske nèg sa yo tout kòb peyi a nan men yo li ye menn. Machin wa, machin wa Senklè pa gen pwoblèm anyen. Li pa gen pwoblèm anyen li la. Si misye bezwen rekipere l sèlman l ap rele mwen nan 34 11 07 92 pou l pale avè mwen pou l di m sa l ap di mwen pou m ka fè l rekipere l. Ok, ok, ok. Luckson, jodi a, tout pawòl ou di yo se verite. Yeah, se sa l ye. Ou konprann? Paske nou menm se Ayisyen nou ye frè. Se Ayisyen nou ye tankou ou menm ki sot Pòtoprens ou vin la. M ta byen renmen lè w ap tounen pou tounen an byen paske ou rive an byen. Ou konprann? Ay peyi a pa gen vrèman sekirite ladann. Ou wè pandan w vin la pandan w ap soti alò ou gen dwa pral nan Pòtoprens la. Pandan w pral rive Pòtoprens yon vakabon gen dwa ale zam li tire w. Ou pa pa gen jistis pou ou menn. Ay Ayiti pa gen jistis ladann frè. Se ou menm ki pou bat pou mete pou bay tèt ou sekirite. Tankou nou menm kòmsi nou manyen zam men e pa zam nou ta vle manyen. Tankou tout nèg k ap viv la, tout nèg w ap gade la nèg yo gen pwofesyon yo menn. Bon nèg yo gen pwofesyon men bon n ap viv nan yon peyi ki pa gen leta. Ou konprann? Menm si w gen pwofesyon ou pa ka jwenn travay pou travay menn. Gon lè Ti Mepri te fè konnen ke nou bouche dlo ki al pou alimante lakay li pou moun yo kiltive. Pou listwa, pou laverite, Luckson di nou yon ti bagay sou sa. Non, efektivman, kòmsi nou te bouche dlo a vrèman vre, men nan lè nou te bouche dlo a, se pa rapò Ti Debri te vin goumen avè nou. Nou pa t gen sans, nou pa konn pou ki sans batay la te fèt, paske pandan nou chita, nou tande kout bal ap tire vini. Ou konprann, misye te Miami vrèman vre, li te Miami, li kòmsi li vin Ayiti. Lè l vin Ayiti, li te ke vin Ayiti, apre de twa mwa, li vin mande nou batay, men nou pa konn pou ki bi batay la, se sa k fè nou te chwazi al koupe dlo a. Gen enfòmasyon k fè kwè tou, gen anpil zam nou gen nan men nou la, se pa zam pa nou, se zam nèg Ti Mepri yo. Sa vle di pou montre kòman nèg yo gen anpil zam tou lòt bò a. Non, nou gen kèk grenn nan zam ki nan men nou, zam Ti Mepri, men e pa pou di kòmsi se zam pa l efektivman yo ye. Nou gen dwa pran yon de, kòmsi nou gen dwa tiye yon de sòlda misye ki te gen zam nan men yo, nou pran yo. Konsa tou menm li tiye yon de sòlda pa nou ki te gen zam nan men yo, li pran yo. Ou konprann? Paske se goumen nou, n ap goumen batay n ap batay. Depi lè batay sa a, konbyen sòlda Ti Mepri tire pou nou? Monchè, m pa ka idantifye paske m pa gen sa nan tèt mwen. Idantifye, konfime osinon enfime sa pou nou avèk moun yo k pral tande w la. Èske nèg Grenad lan dèdè li mouri vre? Monchè, kòmsi ou konnen, e sa m ap di w, nèg, kòmsi gon pakèt enfòmasyon nèg yo ap bay sou rezo sosyo, ou konprann? Se nou menm la k ka bay yon seri de verite paske nou menm nou vin Savyen natif natal. Nou vin wè kisa k ap pase Savyen pandan nou chita la, nou wè tout sa k ap pase Savyen. Nou wè moun ap fonksyone sou wout la alèz, tout moto, machin ap pase foup foup, ou konprann? Monchè nèg Grenad la, misye la, misye pa mouri li la. Paske gon pakèt kòmantè moun yo ap fè sou Facebook, sou YouTube. Kòmsi lè y ap fè, lè y ap bay enfòmasyon sa yo, yo pa idantifye anvan pou yo bay enfòmasyon yo. Kòman nèg Grenad la, eksplike nou. Misye rele Dèdè. Misye rele Dèdè kòmsi misye ou konnen, se li ki bay tèt li non nèg Grenad. Li bay tèt li non men m pa konn pou ki ki fè l bay tèt li non nèg Grenad la. Ou menm jodi a yon pwòp ti gason tankou w. Alò, ou konsyan gon seri de bagay ou fè nan sosyete a ki pa bon. E a mwen k fè yo non, nèg ki avè m yo k fè yo monchè, m konn fè moun mal. Men non, se ou menm ki chèf. Menm se mwen ki chèf, e pa mwen ki te chèf non, Odma ki te chèf. Odma ki te chèf, e pa mwen ki te chèf. Men pandan w pran rèl la. Kounya la si w di yon seri de bagay k ap fèt sou non m m ka asepte l paske e mwen ki chèf. E pandan m chèf la tou pa gen pyès bagay mal ki ka fèt paske m ap goumen pou sa. Èske w fyè ke w chèf? Oh e pa chèf m ye menn. Jan w di an vre tout moun konnen vre depi lè ke ou pran rèyn baz lan gen anpil bagay vrèman k pa fèt nou pa tande moun ap plede plenyen okontrè gen anpil bagay ki te nan men nou nou remèt yo. Di nou kòman w ta renmen wè Savyen nan 2 zan ankò k ap vin la. Mwen kòman m ta renmen wè Savyen mwen sa k fè kòmsi nan sans ou pale a ou menm e w ap wè kòmsi gon bagay gon seri de bagay depi lè Odma fin mouri gon seri de bagay ki pa fèt. E pa pou sèl rezon ki fè yo pa fèt non mwen paske m ap goumen pou sa, gen bagay m pa vle pou fèt. Ou konprann? Gon seri de bagay m ap goumen pou yo pa fèt nan komin nan ankò. Jan yo t ap di a pou èske Kafou Pè gen dezòd ka fèt nan dezòd pa ka fèt Kafou Pè ankò. Kòmsi mwen m bezwen pou tout moun viv alèz menn. M bezwen pou tout moun viv alèz kòrèkteman ou konprann? Luckson Excellent, jounalis ap pale avè w. Èske w ka di m. M pa di w ekselan non, m di w elan. Elan! Luckson Elan. Èske w konn sa sa vle di lamò? Kisa w ka di m de lamò? Paske anpil gwo chèf mouri nan nivo parèy ou. Epi ou menm, ou toujou chèf. Ou pa pè lamò ou menm? M pa ka pè lanmò monchè, si yon nèg tiye m jodi a nèg la ap mouri demen. Pou ki rezon m pral pè lanmò? M pa ka pè mouri menn. Ou konn sinifikasyon lamò? M pa ka ba w sinifikasyon lanmò paske depi m fèt tou piti m wè moun ap mouri nan peyi a. M pa ka ba w definisyon lanmò, ou konprann? Ou konprann? Desalin ki t ap goumen depi tann dat kot Desalin kounye a? Jounen jodi a Desalin ankò. Ou pa pè mouri? M pa ka pè mouri frè. On nèg ou mouri, ou tire m jodi a w ap mouri demen. Mwen menm se sa ke mwen m fè respè m di w depi yon nèg ou pa vin anmède m m p ap tire w. Men si pandan, pa egzanp m chita lakay mwen la, si pa egzanp pandan m chita lakay mwen la nèg a li menm li vini pou l tire m, m ap tire w. Nenpòt ki jan m ap tire w, ou konprann? Men m p ap janm deplase m al lakay w m al tire w, bon ou pa gen anyen avè m pou sa m pral tire w. Paske m konnen kòm se Ayisyen nou ye, m pa kab detwi pwòp Ayisyen parèy mwen ankò. Dènye kesyon pou n met fen avèk entèvyou sa a. Di nou kiyès Luckson ye? Èske l gen madanm, li gen pitit, tou sa? Yeah, m gen madanm, m gen pitit, ou konprann? Ay mwen m se yon jèn ti gason man, m plen avni devan m tou man. Ou konprann? Se sa ke mwen m ta vle pou bagay yo vire nan yon lòt sans. Pou leta li menm pran responsablite l tou pou l bay jèn, kòm si pou l bay jèn yo talan, pou l met, pou l bay jèn yo talan, pou l bay jèn yo ankadreman man. Paske leta pa ba nou pyès ankadreman nan peyi a man. N ap viv nan yon fucking peyi man, leta pa ankadre nou man. Ou konprann? E lè w kenbe zam nan men w, lè lapolis ap pati, la bezwen vin arete w, se tire l vin tire w man. Se sa k fè defwa lè w gen zam nan men w. Kote madanm Odma, pitit Odma, ou pa konn anyen de yo? M pa konn anyen de yo non, sèl bagay ou konnen yo la, nou te fè mwayen posib nou fè yo pati, yo pa nan peyi a, yo pa nan peyi a. Ok. Pati, lè w di pati a, e Sendomeng kèlkonk? Nan lòt peyi, depi m di w pati. Nou tout konnen Rodma, Rodma te yon mekanisyen kòm pwofesyon. E ou menm Luckson, ou pa gen pwofesyon? Ya, m gen pwofesyon m wi mwen menm, se mekanik m fè tou wi. Jodi a Luckson, nou rive nan fen entèvyou a, m wè w te, byen ke m wè m poze w kesyon m wè w fon ti fache, genlè se. Mwen apèl m gen pou lapè a mesye, mwen m ta renmen pou tout nèg kòmsi kap goumen nan depatman latibonit la sitou nan premye seksyon petite rivyè mwen m gen kòmsi desizyon m gen nan tèt mwen m ta renmen pou tout nèg ki kenbe zam nan premye seksyon an pou yo genyen tou paske se moun yo ye menm jan avèm lè nèg ale wap goumen pou tire Luckson wap goumen pou tire non twòp pou tire yon lòt nèg ki nan baz non twòp la oubyen nan baz Savyen an se pa anyen lap itil ou menn se pa anyen wap jwenn ladann. Mwen menm tou kòmsi ki nan baz sa yo map bat si yon nèg Jedeni oubyen yon nèg nan palmis, baraj, bra lavilawonn, gran lavil e pa sa ki esansyèl menm. Se bat nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Men poukisa ou pa vle imaj ou parèt nan kamera? Non, kòmsi mwen pou 2 rezon m pa vle imaj mwen parèt, ou konprann paske nou gen imaj mwen deja. Nou gen imaj mwen deja e sa k fè m pa vle imaj mwen parèt. Non men lè sa ou te ka yon koulè, koulè a yon lòt koulè hein. Se menm koulè a? Se pa pou anyen ke m pa vle vizaj mwen parèt non, kòmsi gon seri de bagay m ap evite yo. Ki mesaj ou gen pou otorite yo? Non, mesaj m gen pou otorite yo kòmsi, men m pa gen mesaj pou yo paske nèg sa yo se vòlè yo ye menm. M pa gen okenn mesaj pou yo non. Ou konprann? Paske si m ta di yon bagay de yo la, e pa anyen serye l pral ye. Menm si yo ta fin tande l, yo p ap fè devwa yo vre. Sèl bagay mwen m gen pou m di avèk otorite yo, kòmsi bèj kannal la kraze sou dig la la, kòmsi kannal ki alimante premye seksyon kòmsi depatman Latibonit la, kannal sa bèj li kraze l fon sèl avèk larivyè a. Mwen m ap mande Jovenel tou li menm kòmsi pou l pran reskonsablite li, pou l bay nèg, pou l debloke kòb pou travay la fèt. Ou konprann? Pou l debloke kòb pou travay la fèt, pou l vin nan ODVA, pou l pale avèk direktè ODVA tou, paske moun yo anba senkyèm, gen moun senkyèm k ap soufri, moun Bakousen 1, moun Ponson 2, ou konprann? Moun tout moun sa yo ap soufri, moun Detrejèt, moun sa yo ap soufri parapò yo pa jwenn dlo pou yo travay. M ap mande pou Leta pran reskonsablite l pou l vin fè travay la. M te kontan pale ansanm avèk ou, e ou menm? Yeah, m byen kontan tou wi pou jès nou fè paske nou soti jis Pòtoprens, nou boule gaz nou, nou rive nou vin Savyen, jounen jodi a m byen kontan m santi m satisfè. Men mwen m sèl sa m ap di tou paske jan nou vin la jodi a mwen m ta renmen paske ou konnen se Exilien m se yon jounalis ki Senmak e misye m se yon nèg ke m renmen anpil menn. M renmen misye anpil paske misye gen kran pou yon seri de bagay l ap fè antanke jounalis ki tou pre nou an, li pale yon pakèt bagay de nou tou kòmsi nan sans ou konprann pou l ta mouri men e pa sa ki esansyèl paske sa l ap di yo m pa fin di yo pa verite non paske gen yon pakèt bagay l ap di yo verite paske nèg yo konn fè yo vre. Men m ta renmen tankou jan nou pat la jodi a, m ta renmen mesye m travay sexy bò kote m nan tou avè tout mèt twòk pou yo vin fè yon ti bout entèvyou avè nou. Alò pou baz Gran Grif, tout moun mèt pase sou wout nasyonal la alèz sou wout Savyen, Tèt frèt. Sa se deklarasyon Luckson Excellent. Tèt frèt. Depi moun nan w ap pase sou wout nasyonal la ou mèt pase tèt frèt. Kèt li mèt te minwi, inè, dezè di maten, Kèlkeswa lè l ye, w ap sot Pòtoprens, w ap sot Senmak, w ap soti kèlkeswa kote w ye a, li mèt te Okap, Wanament, pase tèt frèt nan wout nimewo 1 nasyonal la, ou mèt pase tèt frèt. Oubyen tou w ap sot Pòtoprens, ou bezwen al Tirivyè, ou pa menm bezwen pa pase pa Kano, ou pa bezwen pase pa Twapon. Depi w rive Kafou Pèy, ou mèt file antre pou file pou Tirivyè. Ou konprann? Paske sa se wout nimewo 1 an ye pou Tirivyè. Sa k te konn fèt ladann yo p ap fèt ankò. Ou konprann? Mèsi. Mèsi. Luckson Excellent, ou menm se yonn nan responsab baz Gran Grif. Jodi a ou rele jounalis vin Savyen. Di nou poukisa pale avèk mond la. Mwen m ap di bonswa avèk tout moun ki pral swiv live sa jodi a. Bon jounalis mwen poukisa m te plis fè nou vini jodi a kòmsi pou nou vin Savyen paske gen yon pakèt bagay kòmsi moun yo ap di. Moun yo fè yon pakèt moun pè vin Savyen pa rapò yo di e dyab nou ye. E nou pa dyab se moun nou ye menm jan avèk tout moun. Nou pa bèt. Ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te vle nou vin Savyen pou nou vin fè moun yo wè yon seri de reyalite. Sa y ap di yo e pa vre. Gen yon pakèt moun ki pral gade live sa, lè y ap gade l y ap wè kòmsi sa yo di nou ye a e pa sa vre, ou konprann? Si yo wè nou menm nou antre, nou soti. Si yo wè nou menm nou antre nou soti, yo pral di kèt enben nèg sa yo pa dyab vre, ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te plis bezwen pou nou parèt nan zòn nan pou nou vin fè yon seri de entèvyou avè nou. Nou menm tou pou moun ki pral li live la, ki pral gade live sa sou YouTube, sou Facebook, pou yo wè kòmsi kòman nou ye nan Savyen, kòman nou ta vle pou Savyen ye aktyèlman nan moman m ap pale avè nou an la. Men non, ou di konsa ke moun sa yo pa vle vini Savyen paske yo konn se dyab nou ye. Men gon jan nou te sèvi ki fè yo pè. Non, jan nou te sèvi a e pa sèvi nou te ka sèvi konsa non. Paske lè w ap viv menn, lè w ap viv, lè w gen zam ou nan men w, yon nèg pa ka gen zam ilegal nan men l tou pou l bezwen vin detwi w menn. Ou konprann? Tout fwa nèg la vini pou l detwi w, men w ap tou mete grif ou deyò pou manje nèg la, ou konprann? Nèg la renmen aprè w fin manje nèg la Bondye avè sa w ap sèvi a ba w laviktwa ou vide nèg la atè men ou ka menm pran vyann nèg sa w manje l ou konprann. Papa w pa fè nèg la anyen pou ki enterè pou ki bi l bezwen manje w. Ou konprann? Sa sa ka rive nou menm pandan nou t ap goumen ak Jan Deni. Nou pa t annafè avèk popilasyon vrèman, nou t ap goumen ak Jan Deni. Pandan n ap goumen ak Jan Deni, nèg Jan Deni vini, yo vin la, yo tire moun, boule kay. Men nou menm nou tire konbyen sòlda? Nou te pran yo, nou rache yo nan yon sans kòmsi pou nou montre kòmsi nou fè yon laviktwa. Men pa fè nou te ka fè yo vre. Paske moun, tout moun, tout moun k ap viv se menm se san nou gen nan kò nou menm, ou konprann? Nèg la pa ka soti kote pou l soti pou l vin detwi nou. E nou menm kòmsi pou nou pran pwòp je pa nou, n ap gade, nou gen zam nan men tou nou menm. Nèg la gen zam legal nan men l, nou gen zam ilegal nan men nou. Nèg la pa kòmsi nèg la pa ka pa vin nan zòn nan pou l vini pou l vin kraze zòn nan, boule zòn nan, sann e pousyè epi menm pou l tye nou, pou l pran zam pa nou pou l al avè w, ou konprann? Ou di konsa ke nou t ap goumen avèk Jan Deni. Koulye a batay la, li rive lan bout li, nou p ap lan goumen ankò? Non, kounye a la batay la rive nan yon fen pou l kanpe. Paske gen yon pakèt moun, yon gwo pakèt popilasyon ki kite zòn Savyen, Moje, Jako, Preval, Jannen, Baye Leyon, Klovil, ou konprann, Kafou Lavil, anndan lavil, Lanbè. Kòmsi yo pa kite zòn nan pou nou efektivman non, yo kite zòn nan pa rapò avèk nèg Jan Deni k ap vin goumen avè nou. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo, yo oblije kite zòn nan. Men kounye a nèg Jan Deni yo vin fè yon koalizyon kòmsi nèg Jan Deni yo vin fè yon koalisyon. Koalisyon an yo vin fè l nan sans pou yo goumen kont sa k ap pase nan komin nan. Oparavan pa t gen koalisyon non, nou t ap goumen men nou pa t janm konn pou ki bi nèg Jan Deni te fè goumen avè nou. Nou pa t janm konn pou ki bi goumen an te fèt. Nan goumen goumen yo vin kreye yon kòmsi yo vin kreye yon gwoup yo rele koalisyon, yo vin mete tout Latibonit la antyè pou vin kraze nou men daprè tout sa yo fè, tout jan yo goumen yo wè yo pa ka kraze sa byen bon, mwen m rive nan yon lè daprè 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 aprè lanmò Odma m rive nan yon lè m di bon. Oh ou gen gwo koze wi, ou di aprè lanmò Odma, mond lan gen dout sou sa, tou konfime pou nou, èske Odma mouri tout bon vre osinon pale avèk nou Luckson Excellent. Non misye mouri, men nèg la mouri nèg la pap leve ankò m pa ka kache lanmò nèg la monchè. Odma mouri. Misye mouri. Aprè lanmò misye mwen m te fè yon reyinyon, yon gran reyinyon avèk nèg yo pou nou chonje bagay yo paske nan jan peyi a ye a l pa ka ret konsa. Ou konprann? Paske se moun a moun nou ye, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Ti Mepri te vin rele mwen, m te fè yon gran pale avèk Ti Mepri ki se nèg Jan Deni, ki se chèf baz Jan Deni an. M te fè yon gran pale avèk misye. Bon daprè tout analiz misye fè avè mwen, m fè avèk misye tou, nou vin wè kòmsi se yon lapè pou n mete pou tout moun ka fonksyone ansanm. Pou tout moun La nou vle ni Jan Deni, ni Savyen, nou deja negosye pou lapè a retounen. Nou deja negosye men negosyasyon an poko fin fèt. Sa k fè negosyasyon poko fin fèt, pou byen di w moun Jan Deni vin la, semèn pase pil moun Jan Deni vin wè m la. Pil moun Jan Deni vin wè m la, yo wè m yo soti tèt frèt, yo antre byen yo soti byen. Nou voye achte dlo pou yo. Bon nan lè nou te voye achte dlo pou yo a, nou voye achte dlo pou yo nan liy Palmi, Segi ki tou pre a Palmis, ki se menm nèg pwòp nèg n ap goumen yo ankò. Nèg sa yo menm tire sou machin nan, machin nan fè aksidan. Epi lè a gen pil moun Palmis ki kote nou an, kòmsi si nou te move nèg, yo ta te ka gate nan menm lè a. Men nou pa panse ak sa yo fè a non, nou gentan wè sa yo fè a kòmsi yo pa gen sans, yo pa gen tèt pou sa yo fè a. Mwen m pa t okipe moral mwen tou, m te ale m t al pran machin nan, lè m rive m rele yo m pale avè yo, m pran machin mwen m desann. Te gen pwòp moun Palmis ki te la, moun tout komin nan nèt ki te la kòmsi ki te vin wè nou, ki te vin fè gran pale avè nou, apre tout bagay ki te fin pase. Men sa k fè m di w negosyasyon poko fin fèt, paske gen de pwopozisyon k ap poze pou mwen menm avèk nèg kowalizyon yo ki poko fin akonpli, ou konprann? Ki poko fin akonpli, men n ap bat pou tout bagay fin akonpli, pou tout moun. Se sa k fè nèg yo te bouche wout Kafou Pè la, m pale avè yo epi plizyè otorite pale avè yo tou pou yo ouvè wout la, pou yo wè èske nou bezwen lapè a vre nou menm. Ou konprann? Paske ou konnen nou te konn bay, nou te konn bay anpil pwoblèm sou wout nasyonal la vrèman vre, men nou rive nan yon etap, nou di fòk nou kanpe. Nou konsyan nou konn bay anpil pwoblèm sou wout nasyonal la. Bon, nou konn bay li, m pa ka pè di sa, nou konn bay li, monchè. Ou konprann? Men nou rive nan yon lye, nou di fòk sa fini, fòk nou fè yon kanpe. Men poukisa nou pa vle bay pwoblèm sou wout nasyonal la ankò? Non, e pa pou de rezon non. Gen moun ki ka di kòmsi se poutèt kowalisyon an kanpe ankò k fè nou pa bay dezòd. Men e pa kowalisyon an ki rete nou pa bay, ki pa ki rete nou pa fè dezòd sou wout nasyonal la non. Ou konprann? Paske m wè defwa lè nèg yo soti, gen moun yo tire ki inosan, moun ap pase nèg la gen dwa tire l oubyen moun nan gen dwa gen yon sa ki gen dwa fèt ki inosan ki gen dwa mouri. Tout sa nou evite yon seri de bagay pou san sispann koule. Kè nou touche nou. Yeah, kè nou, kòmsi se Ayisyen nou ye menn. Se Ayisyen nou ye, tout moun k ap viv nan depatman nan komin nan peyi Dayiti, se Ayisyen nou ye, frè ak sè nou ye, ou konprann. Kè nou vin touche nou, nou vin wè kòmsi nan sans bare a nou pa renmen. Gen moun ki wè pwosesis lapè sa a nou vle antre ladann nan, se lefètke ODMA tonbe jodi an la, nou pa vle kòmsi pou nou tout tonbe. Pa egzanp, ou menm ki vin prezidan nan plas ODMA, nou di nou wè pa gen anyen ki pral, ki k ap regle vrèman, fòk nou depoze zam e fòk nou fè lapè pou tout moun retounen lakay li. Kisa w di nan sa? Non, se pa fòseman sa non. Kòmsi gen moun ki menm ki voye monte ki di se pa rapò Odma mouri ki fè nou chwazi mande lapè. Se paske nou pè oubyen tou moun ki konn finanse nou bal p ap ba nou bal ankò. Non, se pa sa ki esansyèl. Dayè nou menm tout tan n ap goumen nan Latibonit nou poko janm gen ak nan bal. Ou konprann? E nèg advèsè nou t ap goumen an tou, si l bezwen bal, n ap vann li bal paske nou pa janm gen ak nan sa. Men aprè lanmò Odma, mwen menm m te vin konstate yon seri de bagay. Depi lè Odma te la, m te konstate m te konstate m te fè yo wi. Men, a chak m pwopoze yo, a chak m pwopoze yo pa t janm ka fèt. Paske kòmsi baz la te gen 3 chèf ki t ap dirije l. Te gen Odma ki te prezidan, te gen Elickson ki te jeneral. Ou konprann? Non Top Li m te twazyèm jeneral la, ou konprann? Men jounen jodi a, Odma vin pa la, Odma mouri. Men daprè tout sa m wè k t ap pase nan komin nan, m wè fòk nou ta gen yon lòt vizyon. Ou konprann? Pou ti jèn k ap vin dèyè yo. Paske lekòl gen konbyen ane lekòl pa ouvè nan komin nan, nou menm nou bezwen pou gen yon lòt chanjman pou tout lekòl fonksyone, pou tout timoun ki pral ak ki kòmsi ki nan ki nan lokalite yo al lekòl. Dekwa pou yo pa ta kenbe zam menm jan avè nou menm, menm si nou menm n al lekòl tou men zam nan nou kenbe a pa nou ki ta vle kenbe l. Ou konprann men pa rapò jan peyi a ye, peyi a pa gen yon bon yon bon ankadreman nou oblije kenbe zam nan men nou, ou konprann. Men jounen jodi a mwen daprè estrateji ke m fè, nou vle chanje bagay yon lòt jan. Kòman ou wè Savyen? Ki avni ou wè Savyen genyen? Non, Savyen gen, Savyen gen anpil avni ladan l wi. Sa k te vin pase kòmsi, ou konnen pa rapò nou t ap goumen, nou te an konfli avèk nèg Jan Deni yo. Tout moun, tout moun zòn nan te oblije kite zòn nan. Men mwen m ap pale kòmsi nan sans m ap pale la, m ta vle pou tout moun kòmsi ki pral tande live sa, kit se moun Savyen, kit se moun Mojye, Preval, Jako, pou tout moun tounen lakay yo. Sa ki konn fèt, sa ki te konn ap fèt nan komin nan, yo pap yo pap fèt ankò, kòmsi kout bal ki te konn ap tire pap tire ankò. N ap goumen pou sa pa fèt ankò. Alò, ou fè yon apèl pou tout moun, pitit Savyen, retounen vin viv lakay yo. Efektivman. Paske moun nan li menm li gen kay li, li pa ka kite kay li kòmsi pou l al pou l al lwe kay nan men moun Senmak, Lyankou, Ti Ti Rivyè, ou konprann, Pon Sonde. E gen moun ki lwe kay la e pa peye l ka peye l. Se pa peye l ka peye kay la, li oblije, ou konprann, pa rapò zòn nan nan konfli. Li pa ka viv byen, tout jounen bal ap tire. Èske se Luckson Excellent k ap pale la a ak tout sanfwa li? Ya, m pale ak tout sanfwa m wi, paske sa m ap di a se verite l ye. Anfèt, nou sot ap konstate lè n ap antre la vrèman, nou wè antre, antre Savyen an, jan nou te konnen l byen dètan, dezète. E ki lè ou panse moun sa yo ap vin retounen nan kay yo te fè, yo kouri kite, gen de moun k al dòmi kay moun, k ap plenyen, ki dòmi Senmak, y ap ba yo move jan. Di kisa ou ka di a moun sa yo ankò? Non, efektivman, moun yo menm yo kòmanse retounen, yo kòmanse retounen, men mwen sa m ap mande avèk tout popilasyon ki kite zòn nan, pou yo tounen vin lakay yo. Pou yo tounen vin lakay yo, men gen kwayans nan mwen, epi tou mwen m ta renmen kòmsi pandan nou vin kote m nan la tou, pou nou ta fon pase kot Ti Mepri nan Jan Deni, pou nou ta al fè yon entèvyou avèk misye pou l bay sa k nan kè l, sa k nan panse l. Ou konprann? Mwen pandan m fin bay sa k nan panse m nan, m konn sa k nan panse m vrèman vre, mwen m pale avèk misye. Li di m men ki panse l genyen, men m pa nan kè l. Kisa l di w? Li di m li prè pou lapè a. Li prè pou lapè a paske twòp san koule nan komin nan, twòp moun ap mal viv, e jaden, mezi tè nou gen nan depatman Latibonit la yo pa travay, pi fò tè yo ret atè, ou konprann? Paske pa gen pwoblèm dlo tou, majorite tè yo ret atè, men li menm nan lè l konstate li menm li wè lakay li, e li menm li pa pou sa l t ap goumen avè nou tou dayè, li rive yon lè li di bon li menm li prè pou lapè a. Pwosesis lapè sa a, se depi ki lè l kòmanse e ki garanti nou bay rès moun ki poko retounen lakay yo nan Savyen? Non, pwosesis lapè a kòmanse depi nan ki mwa ankò? Nan fevriye. Lapè a, pwosesis lapè a kòmanse nan fevriye. Ou konprann? Men m garanti m bay moun ki poko tounen yo, yo mèt tounen tèt frèt pou yo vin travay jaden yo, pou yo vin travay tè yo, pou yo vin netwaye lakou yo. Ay lakou yo plen zèb, pou yo vin netwaye lakou yo, pwòpte kay yo, pou yo tounen lakay yo. Odma mouri, Luckson viv lanmò Odma, men gen enfòmasyon ki fè konnen ke lè Odma te pran bal la, l ap soufri, se Luckson li te di li mèt met fen nan vi l paske li pa wè l pou lavi. Konfime sa pou nou. Non, ou konnen se kòmsi se bouch pèp k ap kale. Pèp la li menm lè l ap pale li pa bezwen jwenn enfòmasyon pou l bay li non. Kòmsi li chwazi di yo pawòl ki nan panse l. Men sa pèp la di, sa moun yo di a e pa verite, ou konprann? Ay nèg la li menm kòmsi misye e konpè m li te ye, premye pitit mwen li k batize l, ou konprann? Epi l te prezidan baz la tou, m pa t ap janm wè menm si nèg la t ap soufri pou m ta rale zam mwen pou m tire l. Anben ba nou verite a kounya non. Li mete pou 10 mil, 20 mil, 30, 40, 50 mil dola pou nèg la ta pou m ta jwenn yon doktè oubyen yon mis ki t ap pran bal sou m, m t ap depanse l. Men nan espas misye vin pran bal yo, misye pa t ka gentan kòmsi l pa t ka pran swen paske l pran bal yo move kote l pran bal yo anba. Ou di bal yo an li te pran anpil bal? Li pran 3 bal, 3 bal yo pran li anba, li pran yo anba ti vant. Li pran yo anba ti vant li, kòmsi nan lè m gentan ap fè kontak doktè ki ta pou vin sou li, bon. Li vin pa ka kenbe ankò, li vin bay twòp san. E li pa t ap pa, li t ap toujou ka mouri paske depi w pran bal anba ti vant, li gen yon seri de fè pou l al fè nan trip ou, ni boyo, ou konprann? Depi e nan anba ti vant ou pran bal, ou gen tout chans pou w mouri. Gen enfòmasyon k t ap kouri ki fè kwè se lefètke moun yo te tire koulèv lan, yo di yo retire tout pwen ki te sou Odma, se apati koulèv sa a Odma vin fèb ki fè l vin pèse. Non mwen m gen reyalite m pa ka ba w paske mwen menm m pa Odma. E Odma ki te konn kisa l te konn sèvi kot koulèv la te ye a. Gen reyalite m pa ka ba ou. Men misye te toujou mennen nou kote koulèv la, kote yo touye koulèv la, li te toujou mennen nou al sèvi la, al fè yon seri de simagri la, ou konprann? Li te Poukisa w di se simagri? Non, kòmsi nèg la li menm, si w ap sèvi yon mèt, m pa wè menm si pil moun ta pa lakay mèt sa pou mèt la ta soti pou yo tiye l jiskaske pou ta jwenn posiblite pou yo touye w. Ou konprann se sa ke m di e simagri yo t al fè. Ou konprann? Si yon moun ou bezwen touye Luckson, se sa gen pou vini, menm si w ta vin sa ou pa ka touye m. Paske mèt n ap sèvi a l p ap janm parèt pou ta wè l. Antanke chèf baz Gran Grif, kisa w te fè ak kadav Odma? M pa t fè anyen. Kòm, sa k te pi posib m te fè ak kadav misye, nan lè m wè misye mouri, kòm misye se yon nèg kòmsi ki pòtan. E misye pa se pa tande moun tou k fè l mouri. M te pale avè misye anpil nan jou a ki fè l, ki koz misye pa tande moun ki fè l mouri jounen jodi a. E m te gentan wè lanmò a pou misye. Men lè w pale, se yon nèg lè w pale li toujou kwè nan po l. Li toujou konnen bal pa ka fè l anyen, men e pa sa vrèman vre. Bal la li menm gen fwa gen nan limit ou rive avè l. Ou konprann? Gen nan limit ou rive avè l nèg ap tire sou ou, gon lè kòmsi w ap pran kanmenm. Ou konprann? Sa w fè ak kadav la? Sa m te fè ak kadav misye, m pa t fè anyen ki pi posib ak kadav la non. M te voye achte sèkèy mwen. Ou konprann? M te pran yon pè e m fè yon de priyè sou nou, sou kadav la epi m antere l. Ok, men e dwòl de koyensidans ant Odma avèk Anèl. Sa vle di nou konnen se 2 nèg dènye tan yo ki te vin alèz anpil. Men Odma tonbe, men touswit ou pral vin wè Anèl tonbe. Esplike nou yon bagay konsa. Èske te gen yon bagay mistik ki te mawonnen nèg yo? Monchè, nèg yo pa t gen pyès bagay mistik. Nèg yo pa t gen bagay mistik. Kòmsi nèg yo te vin alèz nan dènye lè, Anèl li menm te Pòtoprens t ap fè lapli le bon tan, epi l vin ap fonksyone nan Latibonit. Li vin konnen kòmsi nou menm nou se yon poto mitan nan Latibonit. Si l pa gen kontwòl nou, li p ap ka alèz nan Latibonit. Li menm li te fè tout eksatif li, li te fè tout mwayen posib pou l te ka gen kontwòl nou. Men nan lè nou vin alèz avèk misye, n ap fonksyone avèk misye, nou te ansanm, ou konprann? Men, pa t gen yon bagay ki pou di misye, misye pa t ap sèvi menm mèt la, nèg pa t fonksyone avèk menm mistik, kòmsi, ou konprann? Sa ka rive, Anèl li menm nan sans misye mouri a, li t ap toujou ka mouri, paske nèg la li menm depi w wè ou trèt, ou pa ka pa mouri. Depi e trèt ou ye, w ap fonksyone nan geto, w ap trèt geto, w ap mouri kanmenm. Sa k koz Anèl mouri jounen jodi a, e paske l trèt. Si l pa t trèt, li pa t ap mouri, paske l te voye, li te gen yon se, lè nèg yo te nan vilaj, se 3, kòmsi nèg yo te fè 3 gwoup nan vilaj. E misye li menm pandan l nan prizon, li rele youn nan gwoup ki se gwoup Maf la. Li voye al tire sou Izo, al tiye Izo. Men chans pou, chans pou Izo li menm pou l bon. Nèg yo tire sou li, li pa pran. Nèg yo tou lase tou epi si Izo tire kèk grenn nan sòlda ki te avè Maf yo. Enben se sa ki vin koz Anèl mouri jounen jodi a. Aprè lanmò Odma, kisa baz Gran Grif la devni? An non, aprè lanmò Odma, baz Gran Grif la kòmsi li vin devni yon, kòmsi nan sans m te kapab fè w konnen, aprè lanmò Odma nou menm nou vin fè yon pakèt kalkil avèk tèt pa nou. Men kalkil nou fè a e pa pè nou pè non, ou konprann? Se pa pè nou pè men, ou konprann, nou vin gen yon nonb de konsyans kòmsi ki touche nou, nou ta vle pou tout moun reprann tèt yo. Ou konprann? Se sa k fè nou menm tou aprè lanmò Odma nou vin mande kòmsi nou vin ap konbat pou nou jwenn lapè nan Latibonit. Èske nou prè? Èske nou prè pou nou depoze lèzam, pou nou remèt zam yo a otorite ayisyèn yo? Non, kòmsi m pa ka di m ap remèt zam yo avèk otorite ayisyèn. Pou m ta remèt zam yo avèk otorite yo, fòk yo ta ban m kòb m te achte yo a. Mwen menm si m te lage, si m te ka lage kò m nan yon ti antye, m lage kò m nan yon ti antye, ou konprann? Paske Leta Ayiti pa jis menn. Lè w fin bay zam yo, yo gen tout mwayen posib yo pral fè pou yo mare w, pou y al mete w nan depo. Ou konprann? Jodi an la nou antre Savyen nou wè jèn yo, nèg ki te sòlda, nèg ki toujou sòlda, sou tab ap jwe domino, tèt frèt, sa vle di yo pa al nwi moun, yo chita lakay yo. Ki garanti ou menm kòm chèf, ki chèf, ki vin prezidan baz lan jodi an, ou ba l avèk moun ki pè pase Kafou Pèy, fò yo pase Mibalè pou Kap Ayisyen pou al Fò Libète, yo pè Kafou Pèy, n ap gade devan gen blende, nan lòt antre an gen yon bakòp simo. Yon chèf ou ye, sa vle di ou fò mo pa w nan sa, ki garanti ou ba l ak tout rès popilasyon an. Non, mwen m ap di sa avèk tout popilasyon an, nou bay tout moun nèt garanti ki konn fonksyone nan wout nasyonal la tèt frèt pou yo pase kèlkeswa lè yo vle. Paske jan de zak ki te konn ap pwomni kòmsi sou wout nasyonal la, yo pa pwomni ankò, yo p ap fèt ankò. Ou konprann? Nou poze nou nou menm, kòmsi nou poze nou. Dayè nou menm nou nan Latibonit, nou se nèg sa yo natif natal, kòmsi paran nou mouri kite byen pou nou, pou nou viv menm. Se pa zam nan ki pral fè nou manyen lajan. Ou konprann? Ayè si m ta di w pou vire nan lye w la, w ap wè pil tè nou gen pou nou travay. Sa e tè paran nou, manman nou. Nou konn fè move bagay? Nou pa konn fè move bagay non frè, men ou konnen kòmsi. Nan sans peyi a, gen bagay lè w fè l, yo di e move bagay ou fè men e pa move bagay li ye pou nou menm. Tèlke konsa. Si te gen pou move bagay, se nèg ki otorite yo k fè move bagay sa, paske se yo menm ki bay, k ap simaye zam nan tout peyi a pou kraze peyi a menm. Ou konprann? Anfèt, sou rejim pa w lan, m vrèman ou vle ba l yon lòt, kòmsi w di oryantasyon. Pa egzanp, aprè Odma, ou vle di ke Kafou Pèy pa pral gen bagay nèg ap pran machin vin antre anndan pou vin ban nou yon bann ènmi e nou sot konstate la devan nou gen yon kamyonèt ki ale la, se yon kamyonèt ou deside ba l moun li al fè wout li. Wè, se sa l ye. Paske kamyonèt la te nan men m kèlke mwa, ou konprann? Li te nan men m kèlke mwa. Daprè tout kòmsi tantativ mèt li fè pou l rekipere l, li pa ka rekipere l. Kòmsi mwen m te fè yon live sou anbilans ki te nan men m, ki ka itil popilasyon an. Depi sou Odma l te la, kòmsi m te fè tout pale, kòmsi m te tout jan m te ka fè a, m te pale a Odma pou Odma te bay li, men m pa t deside bay li. Ah, tande, pandan n ap pale la a, ou fenk libere yon kamyonèt la a? Wi, m fèk libere yon kamyonèt pandan m ap pale avè w la la. Ou pa wè yo pase soti avè l? M wè kamyonèt la. Wi, bon, e bliye m bliye ke ou pa t fè yon ti bout live sou li. Ou konprann? Paske se lapè nou bezwen menm. Lapè nou bezwen pou tout moun fonksyone alèz. E ou di konsa, e Odma pran 3 bal li mouri, se ou ki fè antèman etc. E èske nan moman Odma te pran 3 bal la, se nan echanj avèk lapolis oubyen avèk yon lòt gwoup ki nan Latibonit lan li t ap fè echanj ki fè l te pran 3 bal li rive mouri an? Monchè ou byen di w, misye t ap ti, nou t ap goumen a lapolis, paske lapolis la te vin avèk yon pakèt popilasyon, m mèt di kòm se de Latibonit antyè ki te debake nan mouda nou avèk tout lapolis. Ou konprann? Nan lè Odma mouri a se paske misye vin ap fè ridikil a lapolis yo, pil bal nèg yo ap tire sou li li pa janm pran. Men mwen m vin m rele misye m di misye monchè ann demake, misye pa vle demake ou konprann? Ayè lapolis la se yon fòs legal li ye men lè w ap goumen avè l fò w goumen avè l a teknik. Ou konprann? Paske yo pase nan akademi nou menm nou pa pase nan akademi ou konprann? Men lè m pale sa avè misye li plis kwè nan gwo kò li nan gwo kouray li. Misye vin arive tonbe se batay la se anfas lapolis li te ye. Koulye a, se sèl grenn kamyonèt sa ou te gen lan baz la, nou pa gen lòt machin, lòt moun nan baz ankò? Bon, pou byen di w, nou gen lòt machin wi, men lòt machin nou gen yo, se yo boule, yo boule epi gen de twa la, kòmsi gen de twa ki la men yo an pàn. E nou konnen wa vodou a te gon machin nan baz la la, Senklo. Èske machin nan toujou la oubyen èske li pa la ankò oubyen èske si l ta kontakte n kounya nou ap bay li? Non, sa k pase men nèg sa yo e milyonè yo ye frè. Si tout fwa pou misye ta jwenn machin nan pou l ta bezwen okipe machin nan, misye ap peye yon ti kòb monchè, l ap peye dedomajman nou a e nèg sa yo ki koz nou la nan eta nou ye a menn. Ou konprann? Paske nèg sa yo tout kòb peyi a e nan men yo li ye menn. Machin nwa, machin nwa 5 la pa gen pwoblèm anyen. Li pa gen pwoblèm anyen li la. Si misye bezwen rekipere l sèlman l ap rele mwen nan 34 11 07 92 pou l pale avè mwen pou l di m sa l ap di mwen pou m ka fè l rekipere l. Ok, ok, ok. Luckson, jodi a, tout pawòl ou di yo se verite. Yeah, se sa l ye. Ou konprann? Paske nou menm se Ayisyen nou ye frè. Se Ayisyen nou ye tankou menm ki sot Pòtoprens ou vin la. M ta byen renmen lè w ap tounen pou tounen an byen paske ou rive an byen. Ou konprann? Ay peyi a pa gen vrèman ensekirite ladan l. Ou wè pandan w vin la pandan w ap soti alò w gen dwa pral nan Pòtoprens la. Pandan w pral rive Pòtoprens yon vakabon gen dwa vle zam li tire w. Ou pa pa gen jistis pou ou menm. Ay Ayiti pa gen jistis ladan l frè. Se ou menm ki pou bat pou mete pou bay tèt ou sekirite. Tankou nou menm kòmsi nou manyen zam men e pa zam nou ta vle manyen. Tankou tout nèg k ap viv la, tout nèg w ap gade la nèg yo gen pwofesyon yo menm. Bon nèg yo gen pwofesyon men bon n ap viv nan yon peyi ki pa gen leta. Ou konprann? Menm si w gen pwofesyon ou pa ka jwenn travay pou travay menm. Gon lè Ti Mepri te fè konnen ke nan yon bouche dlo ki al pou al alimante bò lakay li pou moun yo kiltive. Pou listwa, pou laverite, Luckson di nou yon ti bagay sou sa. Non, efektivman, kòmsi nou te bouche dlo a vrèman vre, men nan lè nou te bouche dlo a, se pa rapò Ti Mepri te vin goumen avè nou. Nou pa t gen sans, nou pa konn pou ki sans batay la te fèt, paske pandan nou chita, nou tande kout bal ap tire vini. Ou konprann, misye te Miami vrèman vre, li te Miami, li li kòmsi li vin Ayiti. Lè l vin Ayiti, li nèke vin Ayiti, apre de twa mwa, li vin mande nou batay, men nou pa konn pou ki bi batay la, se sa k fè nou te chwazi al koupe dlo a. Gen enfòmasyon fè kwè tou, gen anpil zam nou gen nan men nou la, se pa zam pa nou, se zam nèg Ti Mepri yo. Sa vle di pou montre kòman nèg yo gen anpil zam tou lòt bò a. Non, nou gen kèk grenn nan zam ki nan men nou, zam Ti Mepri, men e pa pou di kòmsi se zam pa l efektivman yo ye. Nou gen dwa pran yon de, kòmsi nou gen dwa tiye yon de sòlda misye ki te gen zam nan men yo, nou pran yo. Konsa tou menm li tiye yon de sòlda pa nou ki te gen zam nan men yo, li pran yo. Ou konprann? Pa tire goumen nou, n ap goumen e batay n ap batay. Depi lè batay sa a, konbyen sòlda Ti Mepri tire pou nou? Monchè, m pa ka idantifye paske m pa gen sa nan tèt mwen. Idantifye, konfime osinon enfime sa pou nou avèk moun yo k pral tande w la. Èske nèg Grenad lan dèdè li mouri vre? Monchè, kòmsi ou konnen, e sa m ap di w, nèg, kòmsi gon pakèt enfòmasyon nèg yo ap bay sou rezo sosyo, ou konprann? Se nou menm la k ka bay yon seri de verite paske nou menm nou vin Savyen natif natal. Nou vin wè kisa k ap pase Savyen. Pandan nou chita la, nou wè tout sa k ap pase Savyen. Nou wè moun ap fonksyone sou wout la alèz, tout moto, machin ap pase foup foup, ou konprann? Misye nèg grenad la, misye la, misye pa mouri li la. Paske gen yon pakèt kòmantè moun yo ap fè sou Facebook, sou YouTube. Kòmsi lè y ap fè, lè y ap bay enfòmasyon sa yo, yo pa idantifye anvan pou yo bay enfòmasyon yo. Kòman nèg grenad la, eksplike nou. Misye rele Dèdè. Misye rele Dèdè kòmsi misye ou konnen. Se li ki bay tèt li non nèg grenad. Li bay tèt li non men m pa konn pou ki bi ki fè l bay tèt li non nèg grenad la. Ou menm jodi a yon pwòp ti gason tankou w. Alò, ou konsyan gon seri de bagay ou fè nan sosyete a ki pa bon. E a mwen k fè yo non, nèg ki avè m yo k fè yo monchè, m konn fè moun mal. Men non, se ou menm ki chèf. Menm si mwen ki chèf, e pa mwen ki te chèf non, Odma ki te chèf. Odma ki te chèf, e pa mwen ki te chèf. Men pandan w pran rèy la. Kounya la si w di yon seri de bagay k ap fèt sou non m m ka aksepte yo paske e mwen ki chèf. E pandan m chèf la tou pa gen pyès bagay mal ki ka fèt paske m ap goumen pou sa. Èske w fyè ke w chèf? Oh yo a chèf m ye menn. Jan w di an vre tout moun konnen vre depi lè ke ou pran rèyn baz lan gen anpil bagay vrèman k pa fèt nou pa tande moun ap plede plenyen okontrè gen anpil bagay ki te nan men nou nou remèt yo. Di nou kòman w ta renmen wè Savyen nan 2 zan ankò k ap vin la. Mwen kòman m ta renmen wè Savyen mwen sa k kòmsi nan sans ou pale a ou menm e w ap wè kòmsi gon bagay gon seri de bagay depi lè Odma fin mouri gon seri de bagay ki pa fèt. E pa pou sèl rezon ki fè yo pa fèt non mwen paske m ap goumen pou sa, gen bagay m pa vle ki pou fèt. Konprann? Gon seri de bagay m ap goumen pou yo pa fèt nan komin nan ankò. Jan w t ap di a pou èske Kafou Pè dezòd ka fèt non dezòd pa ka fèt Kafou Pè ankò. Kòmsi mwen m bezwen pou tout moun viv alèz menn. M bezwen pou tout moun viv alèz kòrèkteman ou konprann? Luckson Excellent, jounalis ap pale avè w. Èske w ka di m. M pa di w ekselan non, m di w elan. Elan! Luckson Elan. Èske w konn sa sa vle di lamò? Kisa w ka di m de lamò? Paske anpil gwo chèf mouri nan nivo parèy ou. Epi ou menm, ou toujou chèf. Ou pa pè lamò ou menm? M pa ka pè lanmò monchè, si yon nèg tiye m jodi a nèg la ap mouri demen. Pou ki rezon m pral pè lanmò? M pa ka pè mouri menn. Ou konn sinifikasyon lamò? M pa ka wè sinifikasyon lanmò paske depi m fèt tou piti m wè moun ap mouri nan peyi a. M pa ka wè definisyon lanmò, ou konprann? Ou konprann? Desalin ki t ap goumen depi tann dat kot Desalin kounye a? Jounen jodi a Desalin ankò. Ou pa pè mouri? M pa ka pè mouri frè. On nèg ou tire m jodi a w ap mouri demen. Mwen menm se sa ke mwen m fè respè m di w depi yon nèg ou pa vin anmède m m p ap tire w. Men si pandan pa egzanp m chita lakay mwen la, si pa egzanp pandan m chita lakay mwen la nèg la li menm li vini pou l tire m, m ap tire w. Nenpòt ki jan m ap tire w, ou konprann? Men m p ap janm deplase m al lakay ou m al tire w, bon ou pa gen anyen avè m pou sa m pral tire w. Paske m konnen kòm se Ayisyen nou ye, m pa kab detwi pwòp Ayisyen parèy mwen ankò. Dènye kesyon pou n met fen avèk entèvyou sa a. Di nou kiyès Luckson ye? Èske l gen madanm, li gen pitit, tou sa? Yeah, m gen madanm, m gen pitit, ou konprann? Ay mwen m se yon jèn ti gason man, m plen avni devan m tou man. Ou konprann? Se sa ke mwen m ta vle pou bagay yo vire nan yon lòt sans. Pou leta li menm pran responsablite l tou pou l bay jèn, kòm si pou l bay jèn yo talan, pou l met, pou l bay jèn yo talan, pou l bay jèn yo ankadreman man. Paske leta pa ba nou pyès ankadreman nan peyi a man. N ap viv nan yon fucking peyi man, leta pa ankadre nou man. Ou konprann? E lè w kenbe zam nan men w, lè lapolis ap pati, la bezwen vin arete w, se tire l vin tire w man. Se sa k fè defwa lè w gen zam nan men w. Kote madanm Odma, pitit Odma, ou pa konn anyen de yo? M pa konn anyen de yo non, sèl bagay yo konnen yo la, nou te fè mwayen posib nou fè yo pati, yo pa nan peyi a, yo pa nan peyi a. Pati, lè w di pati ay Sendomeng kèlkonk? Nan lòt peyi, depi m di w pati. Nou tout konnen Rodma, Rodma te yon mekanisyen kòm pwofesyon. E ou menm Luckson, ou pa gen pwofesyon? Ya, m gen pwofesyon m wi mwen menm, se mekanik m fè tou wi. Jodi a Luckson nou rive nan fen entèvyou a, m wè w te, byen ke m wè m poze w kesyon m wè w fon ti fache, genlè se karaktè a k konsa. Ki apèl, ki apèl ou genyen pou lapè a? Mwen m apèl m genyen pou lapè a mesye, mwen m ta renmen pou tout nèg kòmsi k ap goumen nan depatman Latibonit la, sitou nan premye seksyon Petite Rivière. Mwen m genyen kòmsi desizyon m gen nan tèt mwen m ta renmen pou tout nèg ki kenbe zam nan premye seksyon pou yo genyen tou. Paske se moun yo ye menm jan avè m. Lè nèg ale m ap goumen pou tire Luckson, m ap goumen pou tire non twòp. Pou tire yon lòt nèg ki nan baz non twòp la oubyen nan baz nan baz Savyen an, se pa anyen l ap itil ou menn, se pa anyen w ap jwenn ladann. Mwen menm tou kòmsi ki nan baz Savyen m ap bat m tire yon nèg Jedeni oubyen yon nèg nan Palmis, Baraj, ba lavil anndan lavil, e pa sa ki esansyèl menn. Se bat nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Men poukisa ou pa vle imaj ou parèt nan kamera a? Non, kòmsi mwen pou de rezon m pa vle imaj mwen parèt, ou konprann paske nou gen imaj mwen deja. Nou gen imaj mwen deja e sa k fè m pa vle imaj mwen parèt. Non men lè sa ou te ka yon koulè, koulè a yon lòt koulè hein. Se menm koulè a? Se pa pou anyen ke m pa vle imaj mwen parèt non, kòmsi gon seri de bagay m ap evite yo. Ki mesaj ou gen pou otorite yo? Non, mesaj m gen pou otorite yo kòmsi, men m pa gen mesaj pou yo paske nèg sa yo se vòlè yo ye menn. M pa gen okenn mesaj pou yo non. Ou konprann? Paske si m ta di yon bagay de yo la, e pa anyen serye l pral ye. Menm si yo ta fin tande l, yo p ap fè devwa yo vre. Sèl bagay mwen menm gen pou m di avèk otorite yo, kòmsi bèj kannal la kraze sou dig la la, kòmsi kannal ki alimante premye sektè, kòmsi depatman Latibonit la, kannal sa bèj li kraze l fon sèl avèk larivyè a. Mwen m ap mande Jovenel tou li menm kòmsi pou l pran reskonsablite li, pou l bay nèg, pou l debloke kòb pou travay la fèt. Ou konprann? Pou l debloke kòb pou travay la fèt, pou l vin nan ODVA, pou l pale avèk direktè ODVA tou, paske moun yo anba senkyèm, gen moun senkyèm k ap soufri, moun Bakouzen 1, moun Pon Sonde, ou konprann? Moun, tout moun sa yo ap soufri, moun Detrejèt, moun sa yo ap soufri parapò yo pa jwenn dlo pou yo travay. M ap mande pou Leta pran reskonsablite l pou l vin fè travay la. M te kontan pale ansanm avèk ou, e ou menm? Yeah, m byen kontan tou wi pou jès nou fè paske nou soti jis Pòtoprens, nou boule gaz nou, nou rive nou vin Savyen jounen jodi a m byen kontan m santi m satisfè. Men mwen m sèl sa m ap di tou paske jan nou vin la jodi a mwen m ta renmen paske ou konnen Sexy m se yon jounalis ki Senmak e misye m se yon nèg ke m renmen anpil menn. M renmen misye anpil paske misye gen kran pou yon seri de bagay l ap fè antanke jounalis ki tou pre nou an, li pale yon pakèt bagay de nou tou kòmsi nan sans ou konprann pou l ta mouri men e pa sa ki esansyèl paske sa l ap di yo m pa fin di yo pa verite non paske gen yon pakèt bagay l ap di yo verite paske nèg yo konn fè yo vre. Men m ta renmen tankou jan nou pa ta jodi a, m ta renmen mesye m ta sexy bò kote m nan tou avè tout mèt wòk pou yo vin fè yon ti bout entèvyou avè nou. Alò pou baz Gran Grif, tout moun mèt pase sou wout nasyonal la alèz sou wout Savyen, Tèt frèt. Sa se deklarasyon Luckson Excellent. Tèt frèt. Depi moun nan w ap pase sou wout nasyonal la ou mèt pase tèt frèt. Kèt li mèt te minwi, inè, dezè di maten, Kèlkeswa lè li w ap sot Pòtoprens, w ap sot Senmak, w ap soti kèlkeswa kote w li a, li mèt te Okap, Wanament, pase tèt frèt nan wout nimewo 1 nasyonal la, ou mèt pase tèt frèt. Oubyen tou w ap sot Pòtoprens ou bezwen al Ti Rivyè, ou pa bezwen pa pase pa Kano, ou pa bezwen pase pa Twapon. Depi w rive Kafou Pèy ou mèt file antre pou file pou Ti Rivyè. Ou konprann paske sa se wout nimewo 1 an ye pou Ti Rivyè. Sa k te konn fèt ladann yo p ap fèt ankò. Ou konprann? Mèsi. Mèsi. Luckson Excellent, ou menm se yonn nan responsab baz Gran Grif. Jodi a ou rele jounalis vin Savyen. Di nou poukisa pale avèk mond la. Bon, m ap di bonswa avèk tout moun ki pral swiv live sa a jodi a. Bon, jounalis yo menm, poukisa m te plis fè nou vini jodi a kòmsi pou nou vin Savyen, paske gen yon pakèt bagay kòmsi moun yo ap di. Moun yo fè yon pakèt moun pè vin Savyen pa rapò yo di e dyab nou ye. E nou pa dyab se moun nou ye menm jan avèk tout moun. Nou pa bèt. Ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te vle nou vin Savyen pou nou vin fè moun yo wè yon seri de reyalite. Sa y ap di yo e pa vre. Gen yon pakèt moun ki pral gade live sa a, lè y ap gade li aprè kòmsi sa yo di nou ye a e pa sa vre, ou konprann? Si yo wè nou menm nou antre, nou soti. Si yo wè nou menm nou antre nou soti, yo pral di kèt men nèg sa yo pa dyab vre, ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te plis bezwen pou nou parèt nan zòn nan pou nou vin fè yon seri de entèvyou avè nou. Nou menm tou pou moun ki pral li live la, ki pral gade live sa sou YouTube, sou Facebook. Pou yo wè kòmsi kòman nou ye nan Savyen, kòman nou ta vle pou Savyen ye aktyèlman nan moman m ap pale avè nou an la. Men non, ou di konsa ke moun sa yo pa vle vini Savyen paske yo konn se dyab nou ye. Men gon jan nou te sèvi ki fè yo pè. Non, jan nou te sèvi a pa sèvi nou te ka sèvi konsa non. Paske lè w ap viv menn, lè w ap viv, lè w gen zam ou nan men w, yon nèg pa ka gen zam ilegal nan men l tou pou l bezwen vin detwi w menn. Ou konprann? Tout fwa nèg la vini pou l detwi w, w ap tou mete grif ou deyò pou manje nèg la, ou konprann? Nèg la vini, apre w fin manje nèg la, Bondye avè sa w ap sèvi a ba w laviktwa, ou vide nèg la atè menn. Ou ka menm pran vyann nèg sa w manje l, ou konprann? Apre w pa fè nèg la anyen, ou pa wè pou ki enterè, pou ki bi l bezwen manje w. Ou konprann? Sa ka rive nou menm pandan nou t ap goumen ak Jan Deni. Nou pa t annafè avèk popilasyon vrèman, nou t ap goumen ak Jan Deni. Pandan n ap goumen ak Jan Deni, nèg Jan Deni vini, yo vin la, yo tire moun, boule kay. Men nou menm nou tire konbyen sòlda yo? Nou te pran yo, nou rache yo nan yon sans kòmsi pou nou montre kòmsi nou fè yon laviktwa. Men pa fè nou te ka fè yo vre. Paske moun, tout moun, tout moun k ap viv se menm se san nou gen nan kò nou menm, ou konprann? Nèg la pa ka soti kote pou l soti pou l vin detwi nou. E nou menm kòmsi pou nou pran pwòp je pa nou, n ap gade nou gen zam nan men tou. Nou menm nèg la gen zam ilegal nan men nou gen zam ilegal nan men nou. Nèg la pa kòmsi nèg la pa ka pa vin nan zòn nan pou l vini pou l vin kraze zòn nan, boule zòn nan, sann e pousyè epi menm pou l tchwe nou, pou l pran zam pa nou pou l al avè w, ou konprann? Ou di konsa ke nou t ap goumen avèk Jan Deni. Koulye a batay la, li rive lan bout li, nou p ap lan goumen ankò? Non, kounye a la batay la rive nan yon fen pou l kanpe. Paske gen yon pakèt moun, yon gwo pakèt popilasyon ki kite zòn Savyen, Moje, Jako, Preval, Jannen, Baye Leyon, Klovil, ou konprann, Kafou Lavil, anndan lavil. Lanbè, kòmsi yo pa kite zòn nan pou nou efektivman non, yo kite zòn nan pa rapò avèk nèg Jan Deni k ap vin goumen avè nou. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo, yo oblije kite zòn nan. Men kounye a nèg Jan Deni yo vin fè yon koalizyon kòmsi Nèg Jenteni yo vin fè yon kowalisyon. Kowalisyon an yo vin fè l nan sans pou yo goumen kont sa k ap pase nan komin nan. Oparavan pa gen kowalisyon non, nou t ap goumen, men nou pa t janm konn pou ki bi nèg Jenteni te fè goumen avè nou. Nou pa t janm konn pou ki bi goumen an te fèt. Nan goumen goumen yo vin kreye yon kòmsi yo vin kreye yon gwoup ke yo rele kowalisyon, yo vin mete tout Latibonit la antyè pou vin kraze nou men daprè tout sa yo fè, tout jan yo goumen yo wè yo pa ka kraze Savyen bon, mwen m rive nan yon lè daprè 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 aprè lanmò Odma m rive nan yon lè m di bon. Oh ou gen gwo koze wi, ou di aprè lanmò Odma, mond lan gen dout sou sa. Tou konfime pou nou. Eske Odma mouri tout bon vre? Osinon pale avèk nou Luckson Excellent. Non misye mouri, men nèg la mouri nèg la pap leve ankò m pa ka kache lanmò nèg la monchè. Odma mouri. Misye mouri. Aprè lanmò misye mwen m te fè yon reyinyon, yon gran reyinyon avèk nèg yo pou nou chonje bagay yo paske nan jan peyi a ye a l pa ka ret konsa. Ou konprann? Paske se moun a moun nou ye, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Ti Mepri te vin rele mwen, m te fè yon gran pale avèk Ti Mepri ki se nèg Jan Deni, ki se chèf baz Jan Deni an. M te fè yon gran pale avèk misye. Bon, daprè tout analiz misye fè avè mwen, m fè avèk misye tou, nou vin wè kòmsi se yon lapè pou n mete pou tout moun ka fonksyone ansanm. Pou tout moun ka fonksyone. La nou vle ni Jan Deni, ni Savyen, nou deja negosye pou lapè a retounen. Nou deja negosye men negosyasyon an poko fin fèt. Sa k fè negosyasyon poko fin fèt pou byen di w moun Jen-Deni vin la, semèn pase pil moun Jen-Deni vin wè m la. Pil moun Jen-Deni vin wè m la, yo wè m yo soti tèt frèt, yo antre byen yo soti byen, nou voye achte dlo pou yo. Bon nan lè nou te voye achte dlo pou yo a, nou voye achte dlo pou yo nan liy Palmi, Segi ki tou pre a Palmis, ki se menm nèg pwòp nèg n ap goumen yo ankò. Nèg sa yo menm tire sou machin nan, machin nan fè aksidan, epi lage pil moun Palmis ki kote nou an, kòmsi si nou te move nèg, yo ta te ka gate nan menm lè a. Men nou pa panse ak sa yo fè a non, nou gentan wè sa yo fè a kòmsi yo pa gen sans, yo pa gen tèt pou sa yo fè a. Mwen m pa t okipe moral mwen tou, m te ale, m t al pran machin nan, lè m rive m rele yo m pale avè yo, m pran machin mwen m desann. Te gen pwòp moun Palmis ki te la, moun tout komin nan nèt ki te la kòmsi ki te vin wè nou, ki te vin fè gran pale avè nou, aprè tout bagay ki te fin pase. Men sa k fè m di w negosyasyon poko fin fèt paske genyen de pwopozisyon k ap poze pou mwen menm avèk nèg kowalisyon yo ki poko fin akonpli ou konprann? Ki poko fin akonpli men n ap bat pou tout bagay fin akonpli pou tout moun se sa k fè nèg yo te bouche tout Kafou Pè la m pale avè yo epi plizyè oto te pale avè yo tou pou yo ouvè wout la pou yo wè èske nou bezwen lapè a vre nou menm ou konprann paske ou konnen nou te konn bay nou te konn bay anpil pwoblèm sou wout nasyonal la vrèman vre men nou rive nan yon etap nou di fòk nou kanpe. Nou konsyan nou konn bay anpil pwoblèm sou wout nasyonal la. Bon nou konn bay li m pa ka pè di sa nou konn bay li monchè. Ou konprann? Men nou rive nan yon lye, nou di fòk sa fini, fòk nou fon kanpe. Men poukisa nou pa vle bay pwoblèm sou wout nasyonal la ankò? Non, e pa pou de rezon non. Gen moun ki ka di kòmsi se poutèt kowalisyon an kanpe ankò k fè nou pa bay dezòd, men e pa kowalisyon an ki rete nou pa bay, ki pa ki rete nou pa fè dezòd sou wout nasyonal la non. Ou konprann? Paske m wè dèfwa lè nèg yo soti, gen moun yo tire ki inosan, moun ap pase, nèg la gen dwa tire l oubyen moun nan gen dwa gen sa ki gen dwa fèt ki inosan ki gen dwa mouri. Tout sa nou evite yon seri de bagay pou san sispann koule. Kè nou touche nou. Yeah, kè nou, kòmsi se Ayisyen nou ye menn. Se Ayisyen nou ye, tout moun k ap viv nan depatman nan komin nan peyi Dayiti, se Ayisyen nou ye, frè ak sè nou ye, ou konprann. Kè nou vin touche nou, nou vin wè kòmsi nan sans bare a nou pa renmen n. Gen moun ki wè pwosesis lapè sa a nou vle antre ladann nan, se lefètke ODMA tonbe jodi an la, nou pa vle kòmsi pou nou tout tonbe. Pa egzanp, ou menm ki vin prezidan nan plas ODMA, nou di nou wè pa gen anyen ki pral, ki k ap regle vrèman, fòk nou depoze zam e fòk nou fè lapè pou tout moun retounen lakay li. Kisa w di nan sa? Non, se pa fòseman sa non. Kòmsi gen moun ki menm ki voye moute ki di se pa pou ODMA mouri ki fè nou chwazi mande lapè. Se paske nou pè oubyen tou moun ki konn finanse nou bal p ap ba nou bal ankò. Non, se pa sa ki esansyèl. Dayè nou menm tout tan n ap goumen nan Latibonit nou poko janm gen ak nan bal. Ou konprann? E nan nèg advèsè nou t ap goumen an tou, si l bezwen bal, n ap vann li bal paske nou pa janm gen ak nan sa. Men apre lanmò Odma, mwen menm m te vin konstate yon seri de bagay. Depi lè Odma te la, m te konstate m te konstate m te fè yo wi. Men, a chak m pwopoze yo, a chak m pwopoze yo pa t janm ka fèt, paske kòmsi baz la te gen 3 chèf ki t ap dirije l. Te gen Odma ki te prezidan, te gen Luckson ki te jeneral, ou konprann? Non Top Lim te twazyèm jeneral la, ou konprann? Men jounen jodi a, Odma vin pa la, Odma mouri. Men daprè tout sa m wè k t ap pase nan komin nan, m wè fòk nou ta gen yon lòt vizyon. Ou konprann? Pou ti jèn k ap vin dèyè yo, paske lekòl gen konbyen ane lekòl pa ouvè nan komin nan, nou menm nou bezwen pou gen yon lòt chanjman pou tout lekòl fonksyone, pou tout timoun ki pral ak ki kòmsi ki nan lokalite yo al lekòl. Dekwa pou yo pa ta kenbe zam menm jan avè nou menm, menm si nou menm n al lekòl tou, men zam nan nou kenbe a pa nou ki ta vle kenbe l. Ou konprann? Men pa rapò jan peyi a ye, peyi a pa gen yon bon ankadreman, nou oblije kenbe zam nan men nou, ou konprann? Men jounen jodi a mwen menm daprè estrateji ke m fè, nou vle chanje bagay yon lòt jan. Kòman ou wè Savyen? Ki avni ou wè Savyen genyen? Non, Savyen gen anpil avni ladann wi. Sa k te vin pase kòmsi, ou konnen pa bon nou t ap goumen, nou te an konfli avèk nèg Jan Deni yo. Tout moun, tout moun zòn nan te oblije kite zòn nan. Men mwen m ap pale kòmsi nan sans m ap pale la m pale pou tout moun kòmsi ki pral tande live sa, kit se moun Savyen, kit se moun Mojye, Preval, Jako, pou tout moun tounen lakay yo. Sa k te konn fèt, sa k te konn ap fèt nan komin nan yo p ap fèt ankò, kòmsi kout bal ki te konn ap tire p ap tire ankò. N ap goumen pou sa pa fèt ankò. Alò, ou fè yon apèl pou tout moun pitit Savyen retounen vin viv lakay yo. Efektivman. Paske moun nan li menm li gen kay li, li pa ka kite kay li kòmsi pou l al pou l al lwe kay nan men moun Senmak, Lyankou, Ti Ti Rivyè, ou konprann, Pon Sonde. E gen moun ki lwe kay la e pa peye l ka peye l. Se pa peye l ka peye kay la, li oblije, ou konprann, pa rapò zòn nan nan konfli. Li pa ka viv byen, tout jounen bal ap tire. Èske se Luckson Excellent k ap pale la a ak tout sanfwa li? Yeah, m pale ak tout sanfwa mwen, paske sa m ap di a se verite l ye. Anfèt, nou sot ap konstate lè n ap antre la vrèman, nou wè antre, antre Savyen an, jan nou te konnen l byen dè tan, dezète. E ki lè ou panse moun sa yo ap vin retounen nan kay yo te fè, yo kouri kite, gen de moun k al dòmi kay moun, k ap plenyen, ki dòmi Senmak, y ap ba yo move jan. Di kisa ou ka di a moun sa yo ankò? Non, efektivman, moun yo yo menm yo kòmanse retounen, yo kòmanse retounen, men mwen sa m ap mande avèk tout popilasyon ki te kite zòn nan, pou yo tounen vin lakay yo. Pou yo tounen vin lakay yo men gen kwayans nan mwen, epi tou mwen m ta renmen kòmsi pandan nou vin kote m nan la tou pou nou ta fè yon pase kot Ti Mepri nan Jan Deni, pou nou ta al fè yon entèvyou avèk misye pou l bay sa k nan kè l, sa k nan panse l. Ou konprann? Mwen pandan m fin bay sa k nan panse m nan, m konn sa k nan panse m vrèman vre, mwen m pale avèk misye. Li di m men ki panse l genyen men m pa nan kè l. Kisa l di w? Li di m li prè pou lapè a. Lapè a paske twòp san koule nan komin nan, twòp moun ap mal viv, e jaden, mezi mezi tè nou gen nan depatman Latibonit la yo pa travay, pi fò tè yo ret atè, ou konprann? Paske pa gen pwoblèm dlo tou, majorite tè yo ret atè, men li menm nan lè l konstate li menm li wè lakay li, e li menm li pa pou sa l t ap goumen avè nou tou dayè, l rive yon lè li di bon li menm li prè pou lapè a. Pwosesis lapè sa a, se depi ki lè l kòmanse e ki garanti nou bay rès moun ki poko retounen lakay yo nan Savyen? Non, pwosesis lapè a kòmanse depi nan ki mwa ankò? Nan fevriye. Lapè a pwosesis lapè a kòmanse nan fevriye. Ou konprann? Men m garanti m bay moun ki poko tounen yo, yo mèt tounen tèt frèt pou yo vin travay jaden yo, pou yo vin travay tè yo, pou yo vin netwaye lakou yo. Ay lakou yo plen zèb, pou yo vin netwaye lakou yo, pwòpte kay yo, pou yo tounen lakay yo. Odma mouri, Luckson viv lanmò Odma, men gen enfòmasyon ki fè konnen ke lè Odma te pran bal la, l ap soufri, se Luckson li te di li mèt met fen nan vi l paske li pa wè l pou lavi. Konfime sa pou nou. Non, ou konnen se kòmsi se se bouch pèp k ap kale. Pèp la li menm lè l ap pale li pa bezwen jwenn enfòmasyon pou l bay li non. Kòmsi li chwazi di yo pawòl ki nan panse l. Men sa pèp la di, sa moun yo di a e pa verite, ou konprann? Ay nèg la li menm kòmsi misye e konpè m li te ye, premye pitit mwen li k batize l, ou konprann, epi l te prezidan baz la tou, m pa t ap janm wè menm si a t ap soufri pou m ta rale zam mwen pou m tire l. Anben ba nou verite a kounye a non. Li mete pou 10 mil, 20 mil, 30, 40, 50 mil dola pou nèg la ta pou m ta jwenn yon doktè oubyen yon mis ki ta pral ba l swen, m t ap depanse l. Men nan espas misye vin pran bal yo, misye pa t ka gentan kòmsi l pa t ka pran swen paske l pran bal yo move kote l pran bal yo anba. Ou di bal yo a li te pran anpil bal? Li pran 3 bal, 3 bal yo li pran li anba, li pran yo anba ti vant. Li pran yo anba ti vant li, kòmsi nan lè m gentan ap fè kontak doktè ki ta pou vin sou li, bon, li vin pa ka kenbe ankò, li vin bay twòp san. E li pa t ap pa, li t ap toujou ka mouri paske depi w pran bal anba ti vant li gen yon seri de fè pou l al fè nan trip ou, ni boyo, ou konprann? Depi nan anba ti vant ou pran bal li gen tout chans pou w mouri. Gen enfòmasyon k t ap kouri ki fè kwè se lefètke moun yo te tire koulèv lan, yo di yo retire tout pwen ki te sou Odma, se apati koulèv sa a Odma vin fèb ki fè l vin pèse. Non mwen m gen reyalite m pa ka ba w paske mwen menm m pa Odma. E Odma ki te konn kisa l te konn sèvi kot koulèv la te ye a. Gen reyalite m pa ka ba ou. Men misye te toujou mennen nou kote koulèv la, kote yo touye koulèv la, li te toujou mennen nou al sèvi la, al fè yon seri de simagri la, ou konprann? Li te Poukisa w di se simagri? Non, kòmsi nèg la li menm, si w ap sèvi yon mèt, m pa wè menm si pil moun ta pa lakay mèt sa pou mèt la ta soti pou yo tiye l jiskaske pou ta jwenn posiblite pou yo touye w. Ou konprann? Se sa k fè m di e simagri yo t al fè. Ou konprann? Si yon moun bezwen touye Luckson, se sa gen pou vini, menm si w ta vin sa yo pa ka touye m. Paske mèt n ap sèvi a p ap janm parèt pou ta wè l. Antanke chèf baz Gran Grif, kisa w te fè ak kadav Odma? M pa t fè anyen. Kòm, sa k te pi posib m te fè ak kadav misye, nan lè m wè misye mouri, kòm misye se yon nèg kòmsi ki pòtan. E misye pa se pa tande moun tou k fè l mouri. M te pale avè misye anpil lòt jou a k fè l ki koz misye pa tande moun ki fè l mouri jounen jodi a. E m te gentan wè lanmò a pou misye. Men lè w pale, se yon nèg lè w pale li toujou kwè nan po l. Li toujou konnen bal pa ka fè l anyen, men e pa sa vrèman vre. Bal la li menm gen fwa gen gen nan limit ou rive avè l. Ou konprann? Gen nan limit ou rive avè l nèg ap tire sou ou, gon lè kòmsi w ap pran kanmenm. Ou konprann? Sa w fè ak kadav la? Sa m te fè ak kadav misye, m pa t fè anyen ki pi posib ak kadav la non. M te voye achte sèkèy mwen. Ou konprann? M te pran yon pè e m fè yon de priyè sou kadav la epi m antere l. Ok, men e dwòl de koensidans ant Odma avèk Anèl. Sa vle di, nou konnen se 2 nèg dènye tan yo ki te vin alèz anpil. Men Odma tonbe, men touswit ou pral vin wè Anèl tonbe. Esplike nou yon bagay konsa. Èske te gen yon bagay mistik ki te mawonnen nèg yo? Monchè, nèg yo pa t gen pyès bagay mistik. Nèg yo pa t gen bagay mistik, kòmsi nèg yo te vin alèz nan dènye lè, Anèl li menm te Pòtoprens t ap fè lapli le bon tan, epi l vin ap fonksyone nan Latibonit. Li vin konnen kòmsi nou menm nou se yon poto mitan nan Latibonit. Si l pa gen kontwòl nou, li p ap ka alèz nan Latibonit. Li menm li te fè tout eksatif li, li te fè tout mwayen posib pou l te ka gen kontwòl nou. Men nan lè nou vin alèz avèk misye, n ap fonksyone avèk misye, nou te ansanm, ou konprann? Men, pa t gen yon bagay ki pou di misye sa yo pa t ap sèvi menm mèt, Anèl pa t fonksyone avèk menm mistik kòmsi, ou konprann? Sa ka rive Anèl li menm nan sans misye mouri a li t ap toujou ka mouri paske nèg la li menm depi w wè ou trèt ou pa ka pa mouri. Depi e trèt ou ye, w ap fonksyone nan geto, w ap trèt geto, w ap mouri kanmenm. Sa k koz Anèl mouri jounen jodi a e paske l trèt. Si l pa t trèt li pa t ap mouri paske l te voye, li te gen yon se, lè nèg yo te nan vilaj, se 3, kòmsi nèg yo te fè 3 gwoup nan vilaj. E misye li menm pandan l nan prizon, li rele youn nan gwoup ki se gwoup maf la. Li voye al tire sou Izo, al tchwe Izo. Men chans pou chans pou Izo li menm pou l bon. Nèg yo tire sou li, li pa pran. Nèg yo tou lase tou epi Izo tire kèk grenn nan sòl la ki te avè maf yo. Enben se sa ki vin koz Anèl mouri jounen jodi a. Aprè lanmò Odma, kisa baz Gran Grif la devni? An aprè lanmò Odma, baz Gran Grif la kòmsi li vin devni yon, kòmsi nan sans m te kapab fè w konnen, aprè lanmò Odma nou menm nou vin fè yon pakèt kalkil avèk tèt pa nou. Men kalkil nou fè a e pa pè nou pè non, ou konprann? Se pa pè nou pè men, ou konprann, nou vin gen yon nonb de konsyans kòmsi ki touche nou, nou ta vle pou tout moun reprann tèt yo. Ou konprann? Se sa k fè nou menm tou aprè lanmò Odma nou vin mande kòmsi nou vin ap konbat pou nou jwenn lapè nan Latibonit. Èske nou prè? Èske nou prè pou nou depoze lèzam, pou nou remèt zam yo a otorite ayisyèn yo? Non, kòmsi m pa ka di m ap remèt zam yo avèk otorite ayisyèn. Pou m ta remèt zam yo avèk otorite yo, fòk yo ta ban m kòb m te achte yo a. Mwen si m te lage, si m te ka lage kò m nan yon ti antye, m lage kò m nan yon ti antye, ou konprann? Paske Leta Ayiti pa jis menn. Lè w fin bay zam yo, yo gen tout mwayen posib yo pral fè pou yo mare w, pou y al mete w nan depo. Ou konprann? Jodi an la nou antre Savyen, nou wè jèn yo, nèg ki te sòlda, nèg ki toujou sòlda, sou tab ap jwe domino, tèt frèt, sa vle di yo pa al nwi moun, yo chita lakay yo. Ki garanti ou menm kòm chèf, ki chèf, ki vin prezidan baz lan jodi an, ou ba l avèk moun ki pè pase Kafou Pèy, fò yo pase Mibalè pou Kap Ayisyen pou al Fòlibète, yo pè Kafou Pèy, n ap gade devan gen blende, nan lòt antre an gen yon bakòp simo. Yon chèf ou ye, sa vle di ou fò mo pa w nan sa, ki garanti ou ba l ak tout rès popilasyon an? Non, mwen m ap di sa avè tout popilasyon an, nou bay tout moun nèt garanti ki konn fonksyone nan wout nasyonal la tèt frèt pou yo pase kèlkeswa lè yo vle. Paske jan de zak ki te konn ap pwomni kòmsi sou wout nasyonal la, yo pa pwomni ankò, yo p ap fèt ankò. Ou konprann? Nou poze nou nou menm, kòmsi nou poze nou. Ayè, dayè nou menm nou nan Latibonit, nou se nèg sa yo natif natal, kòmsi paran nou mouri kite byen pou nou, pou nou viv menm. Se pa zam nan ki pral fè nou manyen lajan. Ou konprann? Ayè si m ta di w pou vye nan lye w la, w ap wè pil tè nou gen pou nou travay. Sa e tè paran nou, manman nou, Nou konn fè move bagay? Nou pa konn fè move bagay non frè, men ou konnen kòmsi nan sans peyi a, gen bagay lè w fè l, yo di e move bagay ou fè men e pa move bagay li ye pou nou menm. Tèlke konsa. Si te gen si te gen pou move bagay, se nèg ki otorite yo k fè move bagay sa, a paske se yo menm ki bay, k ap simaye zam nan tout peyi a pou kraze peyi a menm. Ou konprann? Anfèt, sou rejim pa w lan, m vrèman ou vle ba l yon lòt, kòmsi w di oryantasyon. Pa egzanp, aprè Odma, ou vle di ke Kafou Pèy pa pral gen bagay nèg ap pran machin vin antre anndan pou vin ban nou yon bann ènmi e nou sot konstate la devan nou gen yon kamyonèt ki ale la se yon kamyonèt ou deside ba l moun li al fè wout li. Wè se sa l ye. Paske kamyonèt la te nan men m kèlke mwa ou konprann. Li te nan men m kèlke mwa. Daprè daprè tout kòmsi tantativ mèt li fè pou l rekipere l li pa ka rekipere l. Kòmsi mwen m te fè yon live sou anbilans ki te nan men m ki ka itil popilasyon an. Depi sou Odma l te la kòmsi m te fè tout pale kòmsi m te tout jan m te ka fè a m te pale a Odma pou Odma te bay li men li pa t deside bay li. An tande, pandan n ap pale la a, ou fenk libere yon kamyonèt la a? Wi m fèk libere yon kamyonèt pandan m ap pale avè w la la. Ou wè yo pase soti avè l? M wè kamyonèt la. Wi, bon e bile m bile ke ou pa t fè yon ti bout live sou li. Ou konprann? Paske se lapè nou bezwen menn. Lapè nou bezwen pou tout moun fonksyone alèz. E ou di konsa, e Odma pran 3 bal li mouri se ou ki fè antèman etc. E èske nan moman Odma te pran 3 bal la se nan echanj avèk lapolis oubyen avèk yon lòt gwoup ki nan latibonit lan li tap fè echanj ki fè l te pran 3 bal li rive mouri an? Monchè ou byen di w misye t ap tire, nou t ap goumen a lapolis, paske lapolis la te vin avèk yon pakèt popilasyon, m mèt di kòm se de Latibonit antyè ki te debake nan mouda nou avèk tout lapolis. Ou konprann? Nan lè Odma mouri a, se paske misye vin ap fè ridikil a lapolis yo, pil bal nèg yo ap tire sou li, li pa janm pran. Men mwen m vin m rele misye, m di misye monchè ann demake, misye pa vle demake, ou konprann? Ay lapolis la se yon fòs legal li ye, men lè w ap goumen avè l, fò w goumen avè l a teknik. Ou konprann? Paske yo pase nan akademi, nou menm nou pa pase nan akademi, ou konprann? Men lè m pale sa avè l, misye plis kwè nan gwo kò li, nan gwo kouray li. Misye vin arive tonbe, se batay la se anfas lapolis li te ye. Koulye a, se sèl grenn kamyonèt sa ou te gen lan baz la, nou pa gen lòt machin, lòt moun nan baz ankò? Bon, pou byen di w, nou gen lòt machin wi, men lòt machin nou gen yo, se yo boule, yo boule epi gen de twa la, kòmsi gen de twa ki la men yo an pàn. E nou konnen wa vodou a te gon machin nan baz la la, Senklo. Èske machin nan toujou la oubyen èske li pa la ankò oubyen èske si l ta kontakte n kounya nou ap bay li? Non, sa k pase men nèg sa yo e milyonè yo ye frè. Si toutfwa pou misye ta jwenn machin nan pou l ta bezwen okipe machin nan, misye ap peye yon ti kòb monchè, l ap peye dedomajman nou bay nèg sa yo ki koz nou la nan eta nou ye a menn. Ou konprann? Paske nèg sa yo tout kòb peyi a e nan men yo li ye menn. Machin wa, machin wa Senklo pa gen pwoblèm anyen. Li pa gen pwoblèm anyen li la. Si misye bezwen rekipere l sèlman l ap rele mwen nan 34 11 07 92 pou l pale avè mwen pou l di m sa l ap di mwen pou m ka fè l rekipere li. Ok, ok, ok. Luckson, jodi a, tout pawòl ou di yo se verite. Yeah, se sa l ye. Ou konprann? Paske nou menm se Ayisyen nou ye frè. Se Ayisyen nou ye tankou ou menm ki sot Pòtoprens ou vin la. M ta byen renmen lè w ap tounen pou tounen an byen paske ou rive an byen. Ou konprann? Ay peyi a pa gon vrèman ensekirite ladann. Ou wè pandan w vin la pandan w ap soti alò ou gen dwa pral nan Pòtoprens la. Pandan w pral rive Pòtoprens yon vakabon gen dwa ale zam li tire w. Ou pa pa gen jistis pou ou menn. Ay Ayiti pa gen jistis ladann frè. Se ou menm ki pou bat pou mete pou bay tèt ou sekirite. Tankou nou menm kòmsi nou manyen zam men e pa zam nou ta vle manyen. Tankou tout nèg k ap viv la, tout nèg w ap gade la nèg yo gen pwofesyon yo menn. Bon nèg yo gen pwofesyon men bon n ap viv nan yon peyi ki pa gen leta. Ou konprann? Menm si w gen pwofesyon ou pa ka jwenn travay pou travay menn. Gon lè Ti Mepri te fè konnen ke nou bouche dlo ki al pou alimante lakay li pou moun yo kiltive. Pou listwa, pou laverite, Luckson di nou yon ti bagay sou sa. Non, efektivman, kòmsi nou te bouche dlo a vrèman vre, men nan lè nou te bouche dlo a, se pa rapò Ti Mepri te vin goumen avè nou. Nou pa t gen sans, nou pa konn pou ki sans batay la te fèt, paske pandan nou chita, nou tande kout bal ap tire vini. Ou konprann, misye te Miami vrèman vre, li te Miami, li te, li kòmsi li vin Ayiti. Lè l vin Ayiti, li te ke vin Ayiti, apre de twa mwa, li vin mande nou batay, men nou pa konn pou ki bi batay la, se sa k fè nou te chwazi al koupe dlo a. Gen enfòmasyon k fè kwè tou, gen anpil zam nou gen nan men nou la, se pa zam pa nou, se zam nèg Ti Mepri yo. Sa vle di pou montre kòman nèg yo gen anpil zam tou lòt bò a. Non, nou gen kèk grenn nan zam ki nan men nou, zam Ti Mepri, men e pa pou di kòmsi se zam pa l efektivman yo ye. Nou gen dwa pran yon de, kòmsi nou gen dwa tiye yon de sòlda misye ki te gen zam nan men yo, nou pran yo. Konsa tou menm li tiye yon de sòlda pa nou ki te gen zam nan men yo, li pran yo. Ou konprann? Paske goumen nou, n ap goumen batay n ap batay. Depi lè batay sa a, konbyen sòlda Ti Mepri tire pou nou? Monchè, m pa ka idantifye paske m pa gen sa nan tèt mwen. Idantifye, konfime osinon enfime sa pou nou avèk moun yo k pral tande w la. Èske nèg Grenad lan Dèdè li mouri vre? Monchè, kòmsi ou konnen, e sa m ap di w, nèg, kòmsi gon pakèt enfòmasyon nèg yo ap bay sou rezo sosyo, ou konprann? Se nou menm la k ka bay yon seri de verite paske nou menm nou vin sa vin natif natal. Nou vin wè kisa k ap pase Savyen pandan nou chita la, nou wè tout sa k ap pase Savyen. Nou wè moun ap fonksyone sou wout la alèz, tout moto, machin ap pase foup foup, ou konprann? Misye nèg Grenad la, misye la, misye pa mouri li la. Paske gon pakèt kòmantè moun yo ap fè sou Facebook, sou YouTube. Kòmsi lè y ap fè, lè y ap bay enfòmasyon sa yo, yo pa idantifye anvan pou yo bay enfòmasyon yo. Kòman nèg Grenad la, eksplike nou. Misye rele Dèdè. Misye rele Dèdè kòmsi misye ou konnen, se li ki bay tèt li non nèg Grenad. Li bay tèt li non men m pa konn pou ki bi ki fè l bay tèt li non nèg Grenad la. Ou menm jodi a yon pwòp ti gason tankou w. Alò, ou konsyan gon seri de bagay ou fè nan sosyete a ki pa bon. E a mwen k fè yo non, nèg ki avè m yo k fè yo monchè, m konn fè moun mal. Men non, se ou menm ki chèf. Menm si se mwen ki chèf, e pa mwen ki te chèf non, Odma ki te chèf. Odma ki te chèf, e pa mwen ki te chèf. Men pandan w pran règ la. Kounya la si w di yon seri de bagay k ap fèt sou non m m ka aksepte yo paske e mwen ki chèf. E pandan m chèf la tou pa gen pyès bagay mal ki ka fèt paske m ap goumen pou sa. Èske w fyè ke w chèf? Oh, e pa chèf m ye menn. Jan w di an vre tout moun konnen vre depi lè ke ou pran rèyn baz lan gen anpil bagay vrèman k pa fèt. Nou pa tande moun ap plede plenyen okontrè gen anpil bagay ki te nan men nou nou remèt yo. Di nou kòman w ta renmen wè Savyen nan 2 zan ankò k ap vin la. Mwen kòman m ta renmen wè Savyen mwen sa k fè kòmsi nan sans ou pale a ou menm. E w ap wè kòmsi gon bagay gon seri de bagay depi lè Odma fin mouri gon seri de bagay ki pa fèt. E pa pou sèl rezon ki fè yo pa fèt non, mwen paske m ap goumen pou sa, gen bagay m pa vle ki pou fèt. Konprann? Gon seri de bagay m ap goumen pou yo pa fèt nan komin nan ankò. Jan yo t ap di a pou èske Kafou Pèy gen dezòd ka fèt nan dezòd pa ka fèt Kafou Pèy ankò. Kòmsi mwen m bezwen pou tout moun viv alèz menn. M bezwen pou tout moun viv alèz kòrèkteman, ou konprann? Luckson Excellent, jounalis ap pale avè w. Èske w ka di m. M pa di w Excellent non, m di w Elan. Elan! Luckson Elan. Èske w konn sa sa vle di lamò? Kisa w ka di m de lamò? Paske anpil gwo chèf mouri nan nivo parèy ou. Epi ou menm, ou toujou chèf. Ou pa pè lamò ou menm? M pa ka pè lanmò monchè, si yon nèg tiye m jodi a nèg la ap mouri demen. Pou ki rezon m pral pè lanmò? M pa ka pè mouri menn. Ou konn si. Paske depi m depi m fèt tou piti mwen moun ap mouri nan peyi a. M pa ka pran definisyon lanmò, ou konprann? Ou konprann? Desalin ki t ap goumen depi tann dat kout Desalin kounye a. Jounen jodi a Desalin ankò. Ou pa pè mouri? M pa ka pè mouri frè. On nèg ou mouri ou tire m jodi a w ap mouri demen. Mwen menm se sa ke mwen m fè respè m di w depi yon nèg ou pa vin anmède m m p ap tire w. Men si pandan pa egzanp m chita lakay mwen la, si pa egzanp pandan m chita lakay mwen la nèg la li menm li vini pou l tire m ap tire w. Nenpòt ki jan m ap tire w, ou konprann? Men m p ap janm deplase m al lakay ou m al tire w, bon ou pa gen anyen avè m pou sa m pral di w. Paske m konnen m pa kab detwi pwòp ayisyen parèy mwen ankò. Entèvyou sa a. Di nou kiyès Luckson ye? Èske l gen madanm, li gen pitit, tou sa? Yeah, m gen madanm, m gen pitit, ou konprann? Ay mwen m se yon jèn ti gason man, m plen avni devan m tou man. Ou konprann? Se sa ke mwen m ta vle pou bagay yo vire nan yon lòt sans. Pou leta li menm pran responsablite l tou pou l bay jèn, kòmsi pou l bay jèn yo talan, pou l met, pou l bay jèn yo talan, pou l bay jèn yo ankadreman man. Paske leta pa ba nou pyès ankadreman nan peyi a man. N ap viv nan yon fucking peyi man, leta pa ankadre nou man. Ou konprann? E lè w kenbe zam nan men w, lè lapolis ap pati, la bezwen vin arete w, se tire l vin tire w man. Se sa k fè defwa lou lè gen zam nan men w. Kote madanm Odma, pitit Odma, ou pa konn anyen de yo? M pa konn anyen de yo non, sèl bagay yo konnen yo la, nou te fè mwayen posib nou fè yo pati, yo pa nan peyi a, yo pa nan peyi a. Pati, lè w di pati ay Sendomeng kèlkonk? Nan lòt peyi, depi m di w pati. Nou tout konnen Rodma, Rodma te yon mekanisyen kòm pwofesyon. E ou menm Luckson, ou pa gen pwofesyon? Ya, m gen pwofesyon m wi mwen menm, se mekanik m fè tou wi. Jodi a Luckson nou rive nan fen entèvyou a, m wè w te, byen ke m wè m poze w kesyon m wè w fon ti fache, genlè se karaktè a k konsa. Ki apèl, ki apèl ou genyen pou lapè a? Mwen m apèl m genyen pou lapè a mesye, mwen m ta renmen pou tout nèg kòmsi k ap goumen nan depatman Latibonit la, sitou nan premye seksyon Petite Rivière. Mwen m genyen kòmsi desizyon m gen nan tèt mwen m ta renmen pou tout nèg ki kenbe zam nan premye seksyon an pou yo genyen tou. Paske se moun yo ye menm jan avè m. Lè nèg ale m ap goumen pou tire Luckson, m ap goumen pou tire non twòp. Pou tire yon lòt nèg ki nan baz non twòp la oubyen nan baz Savyen an, se pa anyen l ap itil ou menn, se pa anyen w ap jwenn ladann. Mwen menm tou kòmsi ki nan baz Savyen m ap bat m tire yon nèg Jedeni oubyen yon nèg nan Palmis, Baraj, sa ki esansyèl menn. Se bat pou nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Men poukisa ou pa vle imaj ou parèt nan kamera a? Non, kòmsi mwen pou de rezon m pa vle imaj mwen parèt, ou konprann, paske nou gen imaj mwen deja. Nou gen imaj mwen deja, e sa k fè m pa vle imaj mwen parèt. Non men, lè sa ou te ka yon koulè, koulè a yon lòt koulè, hein? Se menm koulè a? Se pa pou anyen ke m pa vle imaj mwen parèt non, kòmsi gon seri de bagay m ap evite yo. Ki mesaj ou gen pou otorite yo? Non, mesaj m gen pou otorite yo kòmsi, men m pa gen mesaj pou yo paske nèg sa yo se vòlè yo ye menm. M pa gen okenn mesaj pou yo non. Ou konprann? Paske si m ta di yon bagay de yo la, e pa anyen serye l pral ye. Menm si yo ta fin tande l, yo p ap fè devwa yo vre. Sèl bagay mwen m gen pou m di avèk otorite yo, kòmsi bèj kannal la kraze sou dig la la, kòmsi kannal ki alimante premye sektè, kòmsi depatman Latibonit la, kannal sa bèj li kraze l fè yon sèl avèk larivyè a. Mwen m ap mande Jovenel tou li menm kòmsi pou l pran reskonsablite li, pou l bay nèg, pou l debloke kòb pou travay la fèt. Ou konprann? Pou l debloke kòb pou travay la fèt, pou l vin nan ODVA, pou l pale avèk direktè ODVA tou, paske moun yo anba senkyèm, gen moun senkyèm k ap soufri, moun Bakousen 1, moun Pon Sonde, ou konprann? Moun, tout moun sa yo ap soufri, moun Detrejèt, moun sa yo ap soufri pako yo pa jwenn dlo pou yo travay. M ap mande pou Leta pran responsablite l pou l vin fè travay la. M te kontan pale ansanm avèk ou, e ou menm? Yeah, m byen kontan tou wi pou jès nou fè paske nou soti jis Pòtoprens. Nou boule gaz nou, nou rive nou vin Savyen, jounen jodi a m byen kontan m santi m satisfè. Men mwen m sèl sa m ap di tou paske jan nou vin la jodi a mwen m ta renmen paske ou konnen Sexy menm se yon jounalis ki Senmak. E misye m se yon nèg ke m renmen anpil menn. M renmen misye anpil paske misye gen kran pou yon seri de bagay l ap fè antanke jounalis ki tou pre nou an, li pale yon pakèt bagay de nou tou. Luckson Excellent, ou menm se yonn nan responsab baz Gran Grif. Jodi a ou rele jounalis vin Savyen. Di nou poukisa pale avèk mond la. Bon, m ap di bonswa avèk tout moun ki pral swiv live sa jodi a. Bon, jounalis yo menm, poukisa m te plis fè nou vini jodi a kòmsi pou nou vin Savyen, paske gon pakèt bagay kòmsi moun yo ap di. Moun yo fè yon pakèt moun pè vin Savyen pa rapò yo di e dyab nou ye. E nou pa dyab, se moun nou ye menm jan avèk tout moun. Nou pa bèt. Ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te vle nou vin Savyen pou nou vin fè moun yo wè yon seri de reyalite, sa y ap di yo e pa vre. Gen yon pakèt moun ki pral gade live sa, lè y ap gade l y ap wè kòmsi sa yo di nou ye a e pa sa vre, ou konprann? Si yo wè nou menm nou antre, nou soti. Si yo wè nou menm nou antre, nou soti, yo pral di kèt, men nèg sa yo pa dyab, ou konprann? Se sa k fè jounen jodi a mwen m te plis bezwen pou nou parèt nan zòn nan pou nou vin fè yon seri de entèvyou avè nou. Nou menm ki pral li live la, ki pral gade live sa sou YouTube, sou Facebook, pou yo wè kòmsi kòman nou ye nan Savyen, kòman nou ta vle pou Savyen ye aktyèlman nan moman m ap pale avè nou an la. Men non, ou di konsa ke moun sa yo pa vle vini Savyen, paske yo konn se dyab nou ye. Men gon jan nou te sèvi, ki fè yo pè. Non, jan nou te sèvi a, e pa sèvi nou te ka sèvi konsa non. Paske lè w ap viv menn, lè w ap viv, lè w gen zam ou nan men w, yon nèg pa ka gen zam ilegal nan men l tou pou l bezwen vin detwi w menn. Ou konprann? Toutfwa nèg la vini pou l detwi w, men w ap tou mete grif ou deyò pou manje nèg la, ou konprann? Nèg la lè men apre w fin manje nèg la, Bondye avè sa w ap sèvi a ba w laviktwa, ou vide nèg la atè menn. Ou ka menm pran vyann nèg sa w manje l, ou konprann? Papa w pa fè nèg la anyen, ou pa wè pou ki enterè, pou ki bi l bezwen manje w. Ou konprann? Sa ka rive nou menm pandan nou t ap goumen ak Jan Deni. Nou pa t annafè avèk popilasyon vrèman, nou t ap goumen ak Jan Deni. Pandan n ap goumen ak Jan Deni, nèg Jan Deni vini, yo vin la, yo tire moun, boule kay. Men nou menm nou, nou tire konbyen sòlda? Nou te pran yo, nou rache yo nan yon sans kòmsi pou nou montre kòmsi nou fè yon laviktwa. Men pa fè nou te ka fè yo vre. Paske moun, tout moun, tout moun k ap viv se menm, se san nou gen nan kò nou, nou menm, ou konprann? Nèg la pa ka soti kote pou l soti pou l vin detwi nou. E nou menm kòmsi pou nou pran pwòp je pa nou, n ap gade nou gen zam nan men tou nou menm, nèg la gen zam ilegal nan men l, nou gen zam ilegal nan men nou. Nèg la pa kòmsi nèg la pa ka pa vin nan zòn nan pou l vini pou l vin kraze zòn nan, boule zòn nan, sann e pousyè epi menm pou l tchwe nou, pou l pran zam pa nou pou l al avè l, ou konprann? Ou di konsa ke nou t ap goumen avèk Jan Deni. Koulye a batay la, li rive lan bout li, nou p ap lan goumen ankò? Non, kounye a la batay la rive nan yon fen pou l kanpe. Paske gen yon pakèt moun, yon gwo pakèt popilasyon ki kite zòn Savyen, Moje, Jako, Preval, Jannen, Bayè Leyon, Klovil, ou konprann, Kafou Lavil, anndan lavil. Lanbè, kòmsi yo pa kite zòn nan pou nou efektivman non, yo kite zòn nan pa rapò avèk nèg Jan Deni k ap vin goumen avè nou. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo. Yo pa ta vle pou bal mawon pran yo, yo oblije kite zòn nan. Men kounye a nèg Jan Deni yo vin fè yon koalizyon kòmsi nèg Jan Deni yo vin fè yon koalisyon. Koalisyon an yo vin fè l nan sans pou yo goumen kont sa k ap pase nan komin nan. Oparavan pa t gen koalisyon non, nou t ap goumen men nou pa t janm konn pou ki bi nèg Jan Deni te fè goumen avè nou, nou pa t janm konn pou ki bi goumen an te fèt. Nan goumen goumen yo vin kreye yon kòmsi yo vin kreye yon gwoup yo rele koalisyon, yo vin mete tout Latibonit la antyè pou vin kraze nou men daprè tout sa yo fè, tout jan yo goumen yo wè yo pa ka kraze sa byen bon, mwen m rive nan yon lè daprè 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 aprè lanmò Odma m rive nan yon lè m di bon. Oh ou gen gwo koze wi, ou di aprè lanmò Odma. Mond lan gen dout sou sa. Tou konfime pou nou. Eske Odma mouri tout bon vre? Osinon pale avèk nou Luckson Excellent. Non misye mouri, men nèg la mouri nèg la pap leve ankò m pa ka kache lanmò nèg la monchè. Odma mouri. Misye mouri. Aprè lanmò misye mwen m te fè yon reyinyon, yon gran reyinyon avèk nèg yo pou nou chonje bagay yo paske nan jan peyi a ye a li pa ka ret konsa. Ou konprann? Paske se moun a moun nou ye fòk nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Ti Mepri te vin rele mwen, m te fè yon gran pale avèk Ti Mepri ki se nèg Jan Deni, ki se chèf baz. M te fè yon gran pale avèk misye. Mwen daprè tout analiz misye fè avè mwen, m fè avèk misye tou, nou vin wè kòmsi se yon lapè pou n mete pou tout moun ka fonksyone ansanm. Ni Jan Deni, ni Savyen, nou deja negosye pou lapè a retounen. Nou deja negosye men negosyasyon an poko fin fèt. Sa ke negosyasyon poko fin fèt pou byen di w moun Jan Deni vin la, semèn pase pil moun Jan Deni vin wè m la. Yo antre byen, yo soti byen. Nou voye achte dlo pou yo. Bon, nan lè nou te voye achte dlo pou yo a, nou voye achte dlo pou yo nan liy Palmen, Segi ki tou pre a Palmis, ki se menm nèg, pwòp nèg n ap goumen yo ankò. Nèg sa yo menm tire sou machin nan, machin nan fè aksidan. Epi la gen pil moun Palmis ki kote nou an, kòmsi si nou te move nèg, yo ta te ka gate nan menm lè a. Men nou pa panse ak sa yo fè a non, nou gentan wè sa yo fè a kòmsi yo pa gen sans, yo pa gen tèt pou sa yo fè a. Mwen, m pa t okipe moral mwen tou, m te ale, m t al pran machin nan, lè m rive m rele yo, m pale avè yo, m pran machin mwen, m desann.